M di nou sa, e zen m vin bay jodi la wi, e sou zen m ye la wi. Li pa pou byen pou mal. Lambert, mèsi dèske w aksepte vin fè yon ti pale avèk nou. Bonswa Yvener, e se yon plezi pou m avèk ou jodi a. E se yon okazyon ke w ofri mwen pou ke non sèlman nou echanje, men an menm tan klarifye pozisyonman mwen pa rapò a sèten dir. La reyalite se ke jodi a m nan RSF, m t ap gade sou rezo yo la, m wè gon sèten Hudson ki di, a, lò Lanbè parèt la, li dwe egare paske li dwe panse li nan, e nan peyi etranje li ye, nan CNN. An ou gentan gad sa sou tablèt la? M ka fè yon ti koudèy sou tablèt la la, m wè k ap kraze nèt. Epi mwen wè, pa la menm okazyon, yon lòt ki di, woy, Animal la rive wi. Gon lòt ki di papa tounen. Epi gon lòt ki di ah le kalanbè rive la jodi a la. Alò se yon plezi pou m avèk nou. Men nan tout sa yo ki kote w ye? Hein? Dènye, ant dènye a premye sa w di a kote w ye? Nan kalanbè la? Non, wi se dènye. Alò, se yon plezi pou m ansanm avèk nou e se yon okazyon de manyè trè dekontrakte e trè ouvè tou pou nou echanje, pou nou pale, pou nou pale klè pou tout moun omwen kapab konprann reyalite a lakèl nou fè fas e sa ke anpil moun yo rele fristrasyon. Pou mwen eksplisite, pa menm eksplike non, pou mwen eksplisite cette forme de frustration dont yo fè allusion. Men jist avan, e poukisa animal politik la? E ou k ba tèt ou l, se yon moun ki ba ou l, ou di men se nan rèv ou jwenn, kòman sa fè vini animal politik? Ou konnen, jeneralman, M ta ka di ou, premye fwa sa site nan palman an, se te an 2008. Epi se la senatris Edmonde Beauzile ki te premye di, woy, Bondye, Lambert a se yon animal politik. E depi, li rete pou mwen, e a chak fwa mwen m pran plezi pou ke mwen gade E sa filozòf lan te di de animal politik, definisyon ke l te ba li, e mwen vle fè de rezon yon eleman fondamantal nan vi mwen, nan chak ak ke m ap poze, nan chak aksyon ke m ap antreprann, e nan chak pozisyon ke m ap genyen. Ki motivasyon w? Ki rezon ki pouse w fè sa? Epi ki atitid ke w dwe genyen? E la reyalite se ke jounen jodi a, li genyen enpòtans li nan vi m, paske li pèmèt ke avèk rezon m ap avanse, avèk rezon m ap analize, e avèk rezon m ap bay tèt mwen e ofri a peyi mwen sa ke m toujou karese pou peyi m. Donk sa vle di ke ou aksepte non animal la san w nan tèt ou, ou pa konn ki animal ou ye, poul, kochon, kabrit, bèf, lapen. Se kote pejoratif la. Ki bèt. Sa vle di ke, wi, ki bèt, paske ou te ka, ou te ka bon jako tou. Wi, ou te ka bon jako, tankou moun yo di jako repèt. Wi, donk. Alò, mwen m ap di w an tout senserite, men m kwè ke mwen prefere kenbe li nan sans laj ke li ye an, e Piblikasyon an, a ba li entèpretasyon oubyen a chwazi akokine mwen avèk youn ou lòt nan animal sa yo ke yo panse. Men la reyalite se ke, ke l son zwazo, ke l son chyen, ke l son chat, ke l son lyon. Men ou menm, sa w sot chwazi? Ou di ant chyen e chat, kiyès ou ye? A, mwen m ta prefere yon chyen paske chyen an toujou fidèl. Ok. Chyen an toujou fidèl. Men ou pa pè tou yo di w sanwont tou. Wè. Chyen an sanwont tou. Jeneralman. Donk sa ka rive. Men tankou m ta ka di w, men jeneralman moun yo toujou di ke chyen an se bèt ke w gen ki pi fidèl. Wi. L'ami le plus fidèle de l'homme. E ma fidélité, ma loyauté, se yon bagay ke m toujou mete an relyèf. E se li menm ki an grann pati gouvène konpòteman m. E se li menm tou ki gouvène sans ke m bay a lavi a an jeneral, e sans ke m bay a pozisyon mwen oubyen ran ke m genyen oubyen kalite ke m genyen anndan sosyete a. Donk la fidelite sa, se vre nou poko kab rive nan dezakò e do ke w vire bay prezidan, men on moun ki fidèl, on bèt ki fidèl, on fanm ki fidèl, on gason ki fidèl, li pa twonpe moun nan. Non, ditou. Li pa lage moun nan, menm nan ladvèsite. E fidelite menm bay vi l pou moun nan. Wi. E manman an tèlman fidèl a pitit li, yo konn, pa egzanp, pitit la vòlè, ou konnen pi fò moun ou wè k ap fè ganstè la nan peyi a la, k ap fè gang, k ap fè yon seri de bagay, sèl moun yo toujou gen k al wè nan prizon e manman yo. Donk sa vle di fidelite a nan manman ak pitit la. Donk ou menm, si ou ta menm ka di se yon malchen, kanmenm si w chen, paske gason yo pa fanm. Ok, men ou ta di yon malchen fidèl, men ou pa fidèl avèk Fanmi Lavalas, kanmenm ou te a yon sèten moman te kolabore ak yo. Ou pa fidèl avèk Lespwa a yon sèten moman. Ou pa fidèl a RDNP. Ou pa fidèl a PHTK. Donk ki kote, donk se yon lòt animal pou ta chwazi. Ok. M ap di, 1, Fanmi Lavalas, m pa ta ka gen okenn nivo de fidelite pou li, poutèt kisa, paske j'ai jamais été Lavalas. M pa t ni kandida Lavalas, ni a okenn moman manm pati Fanmi Lavalas. RDNP, idem. M pa t janm sa tou. Lespwa, wi, paske. A yon sèten moman, ou pa kolabore a Lavalas? Non. Pa janm Lavalas. Men pou sa yo te mete, te gen yon sèten moman yo panse ke se yon moun ki Lavalas. Non, m pa janm Lavalas. M pa janm manm pati Fanmi Lavalas. A yon sèten moman, sou demann Fourel Célestin, ki te yon kandida Fanmi Lavalas. Ke w t ap sipòte kanmenm. Li te vini kote mwen, li mande m soutyen l, li mande m sipò l. E m te chwazi pou m di m ap sipòte w a yon sèl kondisyon, ke mwen se direktè kanpay ou. Et à ce moment précis, il a accepté de faire de moi son directeur de campagne. Ou direktè kanpay ki kandida? On kandida Fanmi Lavalas, ou pa manm Fanmi Lavalas. Non, m pa manm Fanmi Lavalas. M pa konprann bagay sa. Ebyen, sa rantre nan kad yon estrateji politik. Et ça a été concerté et discuté avec mes partenaires politiques. E se sa ke m ap di w la. E politik la se yon bagay ki trè niyanse. E fòk se moun ki byen konnen l ki fè l. J'ai été à un certain moment député de Jacmel. Et comme député de Jacmel, en 1990, j'ai été candidat indépendant e m te bat nan eleksyon le coordonnateur du FNCD Lavalas, le député Romana Tranquille. C'est-à-dire le candidat Romana Tranquille. En 1995, j'ai été encore comme candidat indépendant. Raté les élections face au député Pierre-Alex Pradel. Et en 1997, eh bien, j'ai été candidat au poste d'AZEC, ki pouse mwen vini kòm président du conseil départemental du Sud-Est. Parce que tout le monde s'attendait à ce que mwen menm m al kandida pou senatè. Epi kou de teyat, lè m al enskri, yo wè m enskri kòm onzyèm manm nan yon katèl AZEC. AZEC, wi, m sonje sa. Pandan ke tout moun te trè sipri, e fòk m di w tou pou listwa e pou laverite, le cartel de municipal oubyen meri Jakmèl la te genyen eleksyon avèk 12 000 vòt, alòske katèl pa m nan ki se yon AZEC, nan yon seksyon kominal, ebyen li te fè 18 000 vòt. Alò ke m te fè plis vòt kòm AZEC e kòm plis vòt kòm AZEC ke majistra kominal, yon katèl de 3 ki te eli, e yo te eli sou bò tab. Ebyen, mwen vin eli kòm kowòdonatè, kòm prezidan Konsèy depatmantal Sidès. Et c'est à ce moment précis ke m te antre an kanpay pou Fourel Célestin. La stratégie, c'était quoi? La stratégie, c'est que lorsque mwen fin pèdi eleksyon an, epi nou genyen Nou genyen yon estrikti politik ke n ap mete kanpe ki se Konbit, Konbit Sidès alepòk. Konbit Sidès pa t gen reyonman nan tout Sidès. E kòm li pa t gen reyonman nan tout Sidès, nou pa t gen baz nan Sidès la, mwen menm kòm chèf de fil mouvman an, m te pran lapèn pou ke m reklame de Fourel Célestin le poste de directeur de campagne pou m te kapab bay tèt mwen opòtinite pou ke mwen te vire nan tout depatman an pou ke omwen mwen gen yon ide. Men w pa t konn Fourel, se jis elan eleksyon an oubyen se de moun ou konnen depi w timoun oubyen se de moun ou konnen? Wi, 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 paske Fourel Célestin est de Jacmel et son papa fut commissaire du gouvernement oubyen jij nan tribinal de première instance Jacmel. Pratikman, se yon moun ki te konnen m. E anplis tou, m gen yon pase. E yon pase antanke jèn ki nan foutbòl, ki nan teyat, ki nan tout kalite bagay. Se, nou te gen klèb jèn, klèb entèlektyèl, eksetera. E k ap fè ti akwostich nou, voye bay X, Y, Z, eksetera. Sa vle di m se yon moun ki te trè enplike. E anplis, j'étais, à un certain moment, kapitèn seleksyon entèskolè, kapitèn seleksyon entèrejyonal Jakmèl, eksetera, pandan anviwon 5 a 6 an, 7 an, pratikman, m fè mon réputation. E se repitasyon sa ke m te genyen ki fè ke o nivo di lise de Jakmèl, ebyen, ou wè tout jèn te mobilize, epi yo pòte mwen kòm kandida pou depite. Men ou pa t gen yon, Lè ou vin vrèman ankre nan politik, etsetera, Fourel Célestin, sénateur de la République, président du Sénat, e a yon sèten moman yo pral arete l pou kesyon dwòg ale Etazini, ou pa santi yon sètèn desepsyon pou kolaborasyon an? M ap di wi e non. Poutèt kisa? Paske au lendemain de l'élection de Fourel, yon nèg ki te direktè kanpay ni, ebyen li te pase devan lakay la sou machin ni, epi li chwazi pou l pa menm kanpe devan lakay la, m te bò lari a, li pa t menm salye m menm. E anplis, j'occupais, m ap di l sa pou yon premyè fwa, hein, et ceci sans rancœur. Ok. Et j'occupais la fonction de coordonnateur régional Téléco. Sa vle di m te gen Leyogàn, yon bon pati nan lwès, sid, sidès, eksetera sou kont mwen. Et il m'avait fait révoquer pour me remplacer par quelqu'un d'autre. Ah bon? Alors c'était en fait résultat de ce travail ke w te fè pou l rive sénateur de la. Exactement. E mwen pa kase poutèt sa. Paske ça peut arriver. E answit, mwen vini senatè, lò m pral kandida pou senatè, mwen te al kandida, mwen te gen mouvman ki te rele Konbit Sidès, e Konbit Sidès te antre nan yon alyans avèk René Préval. Nou te fè yon platfòm ki te rele Lespwa. E Konbit Sidès te manm Lespwa. E je suis resté avec René Préval, alafwa yon zanmi, yon alye, yon moun ke m respekte anpil jiska sa mò. E kipizè, lòske kounye an la nou vin fè inite, c'est le président Préval lui-même qui m'a désigné comme coordonnateur national de Unité. Se par de ma dwate m, deksterite m, epi rigè e franchiz ki karakterize konpòteman m, ki fè ke li te chwazi mete m kòm kowòdonatè nasyonal pati Inite. W ap dakò avè m, m ap jis, anvan ke n kite Fourel la, paske jodi a ou gen sou do w la de moun ki gen byen Fourel. Lè yo arete Fourel la ale Etazini pou kesyon dwòg, anpil moun nan sosyete a, ou tande sa nan près e sou rezo sosyo yo, moun menm ki gen byen Fourel nan men l, sa vle di Fourel te konfye byen l yo se ou. Donk nan Sidès la se te ou menm. M pa ka konprann ke moun nan fin pase kòm senatè, li pase devan lakay ou li pa kanpe. Epi kòman kote yo jwenn pawòl sa a ke Lambert ap jere byen Fourel la? Kote yo jwenn li? Ça n'a jamais été question. M pa janm yon sèl fwa jere byen Fourel. E kòm Fourel, ça n'a jamais été question. M pa janm yon sèl fwa jere byen Fourel paske 2 semèn aprè l'élection de Fourel, epi kat la ant mwen menm avèk Fourel te gentan bwouye. Sa ta vle di kisa? Sa ta vle di ke byen Fourel en aucune fason pa ta ka nan men m. Non, nullement. M pa konnen. Donk sa vle di ke se gon moun k ap nwi w politikman depi nan kòmansman sa menm. Ah men se pa sa sèlman hein. Fòk m di w, m s on nèg ki gen, ki genyen, kòman m te ka di w, m gen on pakou politik Tumultueux. Tumultueuse, hein, fòk m di w sa, hein. M gen on pakou trè difisil. Sa se konplike vre paske Fourel Célestin pase nan Jude Célestin. Donk ba yo yon ti jan yo pa klè. Non, se paske moun nan yo, yo pa, ils n'ont pas le sens de l'histoire. Yo pa enfòme, yo sèlman eksetera, aji sur le vif, epi sa yon moun di, epi yo pran l pou vrè. E an nou pran de twa lòt egzanp. Ou imajine, lè mwen menm dabò ale nan, an 2015, alò m gentan al twò lwen wi, men m ap pran, fè yon ti kòk alann. An 2015, vous vous souvenez, gon emisyon ki t ap fèt, m kwè Ramase, yon bagay konsa, si m pa twonpe m. Epi j'étais à Jacmel en compagnie de Wendell Théodore, nan yon véhicule OF 00332, a di chif sa rete yon chif fetich pou mwen. Epi j'ai entendu dire que nan Ramase, ah, men senatè Lambert, fèk, men machin senatè Lambert a fèk pase la, il semblerait que l tiye madan Dorfeuille, li kreve de zye li, epi li pral mennen li Mòn Kabrit pou l al antere l. Epi j'étais à Jacmel. E ceci. Non, lè sa pa di ou menm, yo di machin ou. Non, yo te di senatè Lambert nan machin li, epi yo tiye l. Alò, yo te di e machin nan. Lò yo wè ke mwen di ke m Jakmèl, yo pa konnen si m te Jakmèl a machin nan, epi kounye a la, yo di, wi, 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 non, se machin nan. Mwen, mwen di, menm avèk machin nan tou Jakmèl. Epi kounye a. Men sa k ta ka fè moun ap pede di pawòl sou ou konsa, paske jan w ap prezante tèt ou la, se yon moun ki enb, se yon moun k ap fè l ba yo dans le respect, dayè yon moun ki nan foutbòl, se yon moun yo trè apresye, men poukisa moun tantan ap mete bagay sou do w? Bon, m pa konnen, je suis peut-être un élément politique difficile à cerner, si moun yo ta kab di sa. E m sanble ke mwen gen yon vi politik ki yon ti jan twò long tou. Paske nèg ki nan politik isi, yo pa pase tout tan sa nan politik. E de ce fait, yo toujou gen yon jan pou yo eseye fè. En 2015, j'ai raté les élections. Men w konn kijan m rate eleksyon an 2015? La façon la plus simple que possible. Nan yon sèten moman, an 2015, m tande yo di m afè Shelson Sanon. Epi m tande yo di m, Shelson Sanon fè yon deklarasyon, li di e mwen menm a 10 an k konn pran, fè sesi, fè sela, patati patata, m tiye blan fransè, e tout kalite pawòl. E poutan, moun ki te tiye blan yo te gentan konnen yo depi deja, yo gentan pije pèn yo, yo lage, yo te kondane yo pou 10 an, epi kounye a la, m tande se mwen menm ki te tiye. E sa kounye a la, moun y ap pale de blan ki te mouri. Yon blan fransè ki te mouri nan zòn Makari, yon bagay konsa. Wi, te gen Ayisyen mouri ladann tou. Wè, te gen Ayisyen, tou sa ki te mouri. Yo jwenn machin yo Kafou Difò. Tout ankèt fèt, te gen ajans de ransèyneman fransè ki te debake, tou sa, eksetera. Epi an final, yo konkli, yo di, ah oui, c'est vrai, nous avons les preuves, eksetera, Lambert est innocent, c'est pas vrai. Men sa pa anpeche ke ou jwenn de moun k ap fè sa. Men m gon pwoblèm, èske w kretyen, èske ou nan vodou, nan kisa w ye, paske tout bagay sou ou nèt. Sa vle di ke gade yon bagay ki lwen w, yo rale l vin sou ou. Donk sa vle di èske ou atire par le mal oubyen kouman sa k pase poukisa se ou menm? Sa m pa ka konnen. Men mwen m s on bon kretyen. M s on kretyen katolik, je crois en Dieu. Vin plis nan mikwo a. M s on kretyen katolik. Je crois en Dieu e madanm mwen priye anpil tou. A yon sèten moman, gon fwa tou, m ap di w sa, j'étais président du Sénat. Epi m tande yon sèl lòbèy, yon jij ki di ke gon bato ki vini nan zòn Koto, e ke bato sa se pou senatè Lambert ke l ye, e patati patata, eksetera. Epi finalman, yon pil skandal nan radyo otou de non m. Mwen di, bon, li senp pou m jistifye l. J'étais président du Sénat, j'ai dû sispann e fonksyone kòm prezidan Sena e pandan yon bout tan. Epi m konfye m a komisyon jistis. Epi j'ai fait venir, on a fait venir au Sénat le directeur général de la police, le CSPN dans sa globalité. Epi kòm yo di se te minis lan ki te di sa, epi lorsqu'on a questionné le ministre, minis lan di bagay sa m pa janm konnen l. E tande m tande l nan radyo tou menm jan avèk tout moun. Epi finalman, papa m mouri nan kondisyon sa a. M pa bezwen relate, m pa bezwen site de non ki te enplike nan kesyon sa a. Al di papa m yo fèk arete Lanbè la a, yo mare li avèk yon chèn nan ren l, nan kou l, yo mennen l Ozetazini. Epi kounye a, Papa m, li menm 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 ki te granmoun, epi li fèk opere nan de pye, li fè yon koma irevèsib, epi l mouri. Epi quand je devais maintenant, lorsque kounye a m pral ransenye m, epi je devais recevoir la visite, e se sèl foto etranje ke m gen lakay mwen, m ap di l sa pour une première, paske li sòti nan diplomasi kounye a. Madame Jeanne, qui était ambassadrice d'Haïti en Haïti, et puis elle est passée me voir un après-midi au Sénat, après le décès de mon papa, aux alentours de 5 heures, epi li ban mwen yon DVD oubyen yon CD, epi li di m j'ai appris la nouvelle et autres, et cetera, yo konpati avèk mwen, et cetera. Li di li p ap la, se chaje dafè la k ap vin nan antèman papa m, epi li di mwen voilà ce que je te donne pour assurer ta défense. Epi lè m ale, m mete l nan DVD, m al gade, m al li, epi m wè, se te le responsable de CICC à l'époque, nan enteryè, ki te nan primati, ki t ap travay pou Jacques Edouard Alexis, epi ki di mesye a, k ap fè entèvyou avèk mesye arete a, li di mesye a, a, di bato a te pot dwòg e ke bato a e pou Joseph Lambert li ye. Misye di, men m pa ka di sa, paske m pa menm konn Joseph Lambert. M konnen, m pa gen rapò avè l. Joseph Lambert se de moun kòm senatè ke m konnen. Li di, ou mèt di sa sèlman, n ap lage ni ou menm, ni bagay, eksetera. Epi n ap menm dedomaje w, menm n ap ba w kòb bato w la ki kraze a. Misye di, non, se yon bato ke m achte Ozetazini, nan men yon Kiben ki rele entèl, entèl pou tan kòb, e ke se pandan y ap desann bato a nan bato ki te pote l la, elis li kase. E menm tout moun nan tourism e ot eksetera ki Jakmèl konnen ke m t ap vini avèk bato a. E ke yo mèt ransenye. Men kisa k rive, se ke Jacques Edouard Alexis devait se porter candidat à la présidence sous la bannière de Unité à l'époque. Ebyen, kòm kounye a la, le président Préval m'a choisi comme coordonnateur national de Unité, te misye, epi y ap fè plan kounye a pou yo detwi imaj mwen, pansan peut-être que le coordonnateur national de l'unité, se li menm ki allait être désigné comme candidat à la présidence. Alors, coup de théâtre, Unité, au lieu de ale nan sans pa mwen, ale de préférence vers Jude Célestin. Et voilà que, d'où commence mon histoire avec Jude Célestin. Pwoblèm mwen genyen, paske, alò fò n di moun yo, fòk yo, lè yon emisyon ap fèt, fò yo swiv emisyon an, konprann li. Sa yo menm yo gen kòm kesyon, gen preyokipasyon yo ta renmen k pase yo, fò yo tann tou. Paske se pa yo k ap mennen emisyon, e mwen k ap mennen l. E m mennen tout emisyon, m jan w wè m ap fè l la la. Mentnan, pwoblèm mwen genyen, Joseph Lambert, poukisa non, lè gen asasina, ou la, lè gen dwòg, ou la, lè gen traktasyon politik, ou la, m pa ka konprann mwen menm, m pèdi. Yo pa retire viza w deja, kòmsi w pa ka ale Etazini? Pas une fois. Oh, sou Michel Martelly a yon sèten moman, ou pa t janm ale. Pas une fois. E mwen menm, pèsonèlman, m resevwa ou menm avèk Youri Latortue, ki de moun ki pa t gen viza. Lè yo ba nou, nou tounen vini. Non, Youri. Sa k te pase? Youri ki pa t. Ou te vin avè l, wi, ou te vin ansanm ak Youri jou a, wi. Avèk Youri, menm. Ah, ou pa t gen pwoblèm. Ou menm, se akonpaye w akonpaye l? M poko janm gen pwoblèm. Akonpaye m t akonpaye. M sonje ke m resevwa nou de a. Paske nou t ap pale nan Maten Karayib, nou di, bon, de mesye sa, m pa janm tande yo di yo pral Etazini. Ki pwoblèm yo gen avèk Ameriken yo? Finalman, lè ba yo nan men nou, nou vini. Non. Yo pa janm retire viza. E Youri ki te gen pwoblèm nan? E Youri ki te gen pwoblèm nan. Mwen, m pa janm gen pwoblèm nan. Ah bon? M pa janm gen pwoblèm sa a. E gon fwa menm, m te menm fè yon bagay ke m pa t dwe fè, paske des amis m'ont reproché, mes conseillers politiques m'ont reproché, et mon, disons, excès. E paske m te rete a un certain moment, à trois reprises sou radyo e nan yon bagay pou m di, si on sèl fwa Joseph Lambert nan dwòg, e ke m mete la DEA, m mete l'establishment américain an defi pou yo jistifye on sèl fwa on kèlkonk enplikasyon Joseph Lambert nan dwòg, de près ou de loin. Ou te ekri yo? M di l piblikman nan radyo. Non, w pa ekri yo. Non, a un certain moment, m te oblije ekri yo. Nou vin nan mikwo a. A un certain moment. Men w konnen depi w ekri. A un certain moment. Èske w konnen sa tou? Kòm senatè de la Repiblik, m ap aprann ou sa tou. Depi w ekri ladministrasyon amerikèn pou mande l fè yon ankèt sou ou, ou ouvè dosye w. Se yo k mete yo nan kite sou ou nèt ale. Paske yo menm yo pa ka fè l san yo pa gen endis pou kont yo. Donk, lè w ekri, anpil Ayisyen pran nan sa, hein. Yo site non yo nan yon bagay, epi yo ekri administrasyon an, yo mande l, kòmsi w ekri anbasad la, w di anbasad la, moun ap di de bagay sou mwen, m mande w fè l. Yo menm, kòm yo pa la pou sa, yo voye l ba Diye. Donk, dosye tou ouvè nan Diye. Sa vle di chak kou rive nan Monchè, li bon, wi. Monchè, li bon. Poutèt kisa? Paske omwen m ap pi transparan. Paske a un certain moment, lorsque pou nou fè lespwa, ce même Jacques-Edouard Alexis a eu à dire au président Préval, monchè, nou pa kapab pran Lambert nan lespwa paske nou gen sispisyon kòmkwa li te kapab nan yon kesyon dwòg. Epi prezidan di, bon, bagay la pa ka gen sispisyon, se verite pou nou gen. Kòm prezidan de la Repiblik, m ap mande, m ap ekri anbasadè m alepòk ki te Washington, Julie Brutus, e m ap mande Julie Brutus mande gouvèneman ameriken an pou li ba li rekòd senatè Lambert sou tout sa ki ta ka gen a wè avèk dwòg oubyen blanchiman lajan. Julie Brutus a pris une semaine, et après une semaine, eh bien, Julie Brutus a fait part au président Préval de regretté mémoire, kòm pou li di li, voilà, Lambert se on nèg clean, pa gen okenn pwoblèm. Et c'est ce qui fait que, à un certain moment de la durée, ebyen, ekip sa pa t gen rezon sou mwen, pou yo pa t detwi m nan ze, ki fè ke yo te oblije, nou te, prezidan konsyan ke t ap fè sou mwen, epi kounye a li, nou pati nan lespwa ansanm. Si m pran les premières minutes emisyon an ke n ap pale la, donk ou se on mal-aimé de la patrie. Ah, on mal-aimé. De la classe politique, paske Pa sèlman mal-aimé, on très, très mal-aimé. Il faut mettre ça au superlatif absolu. Ah bon? Je suis quelqu'un qui, dans ma vie politique, depi lè m fèk kòmanse a 14 ans, m se on nèg k ap batay sèlman, batay, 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 batay. E se sa k fè m di ke à un certain moment, je suis fatigué, je suis fatigué, il est temps que m pran on recul, pou m pran on ti repli, pou m kapab omwen konsakre on pe nan tan mwen a fanmi m, a madanm mwen, a pitit mwen, a biznis pa m. Donk sa vle di se on bon moun ke la sosyete politik, ekonomik soti pou detwi w. Ah wi, klè. E se sa k fè m pral rann. E petèt youn nan premye ènmi ou site se Jacques Edouard Alexis, paske ou site l anpil la. Bon, m di on advèsè, men pa on ènmi, paske dènyèman, on s'est croisé à un aéroport. Malgré tout. Et puis on s'est salué gentiment, on di kilè n ap wè, kilè n ap pale, et cetera. Men, pa, sa se la politik. Se petèt on estrateji ki pwòp a li. Mwen menm, estrateji pa m yo tout òt. Estrateji pa m yo, se le franc-parler, se le, kòm m te ka di w, on demach dirèk, epi tout sa m gen pou m di, se egzakteman sa m di. Depi sanksyon yo pran kont senatè Youri Latortue, Joseph Lambert, yo pran, mwen m ta byen renmen fè yon emisyon a Bidjo. M ta renmen fè l paske se 2 fwa sanksyon, sanksyon amerikèn, pandan koudeta yo. Li te pran sanksyon. E aprè, ou vin jwenn Kanada k ap pran. Donk sa vle di ke ou chita, fò moun nan fè w pale, men chita di, ah, m p ap pale, kite moun yo pou anba anba, lòbi ap fèt pou retire oubyen pou ap fè manèv tout sa yo. Non, fò vin pale pou piblik la, vin devan moun yo, vin di bon men mwen, men sa m ye, men sa m poze kesyon yo, etsetera. Donk m kwè li enpòtan. Gon pakèt moun ki panse ke m pral fè emisyon menm jan an pou analize kriz politik, pou fè iks. Non. Yo akize Pierre Espérance, m envite l vin la, vin devan. Ou pral gade nan semèn k ap vini yo, Shelson ap pale nan emisyon yo. M pa ka fè yon emisyon inèdtan edmi ak Shelson, en, sa non. Paske pou m ap pale gon yon dosye kote ke l gentan pase tout, sou tout stasyon radyo pou sou dosye sa. Mwen menm, mwen di l pa gen pwoblèm, li pral patisipe nan yon emisyon isit la pou poze kesyon yo. Nou pran Pierre Espérance, nou pran Rosemond Jean, yo di k ap pede vòlè tè nan zòn Taba, nan zòn Dèlma, nan zòn bagay. Mwen pran yo, yo vin eksplike. Donk emisyon sa yo pa gen analiz politik, men se eksplike. Donk, eksplikasyon yo ekstrèmman enpòtan. Mentnan, lè m di nou poze kesyon, pou m poze pou nou, paske nou tout p ap gen posibilite nan ti tan nou bay pou poze senatè a kesyon, nou p ap gen tan. Men, pa kont, mwen m ap poze yo pou nou. M ap aranje yo, m ap ajanse yo pou m poze yo. Paske nan sosyete a, li trè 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 enpòtan. Moun di se blan k anpeche n mache. Blan ameriken, blan kanadyen, blan fransè. Epi pèsonn p ap pale. Depi blan an fin pale, tout moun pe bouch yo. Yo di yo retire viza yon moun, moun nan menm li menm li p ap vini pou l vin pale, pou l di l pa jwenn okenn notifikasyon, li pa ko jwenn anyen. Si w moun ap retire viza m, voye yon ti nòt ban mwen, di mwen, ou konnen ke pou tèl, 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 tèl pwoblèm, m retire viza a. Ti bout papye oubyen ti bout imel sa yo voye ba ou a, ou pa konn kote l ka rive nan lajistis. Men lefèt ke yo konnen pa pral nan lajistis, yo fè se konpayi ayeryèn yo ki gon notifikasyon pou lè w rive sou kontwa a pou w wè sa. Se paske moun p ap pale, men si yo pale, nèg yo t ap korije l, paske yo konnen depi yo ekri yon bagay, a wè, ou ekri l, moun nan gen dwa ale osi lwen, menm nan kou siprèm Etazini l ka al avè l. Donk tout sa yo ekstrèmman enpòtan pou moun konnen e pale yo. Donk ki vin fè ke mwen, mwen deside bay emisyon an yon lòt oryantasyon, de moun y ap pede di vòlè, de moun yo di ki nan dwòg k ap vann zam, k ap finanse bandi, ebyen depi m gen posiblite pale avè yo, m ap pale. Yè ankò, m ap tèks a Laurent Lamothe pou m fòse l fè emisyon avè m tou, paske l fè l a Edo Zenny, li fè l a tout moun, yè l fè l a Hugline Jérôme, men poukisa nou pa fè l la? Nou ka fè l tou, pou nou pale, poze kesyon qu'il faut, la vérité, rien que la vérité. Donk fò nou fè sa yo. Donk, senatè Youri Latortue, yon moun ki pase tout pòs sa yo, epi chak fwa yo mete non ni, gon moun ki di yon bagay. Chak moman gon bagay. Men kounye a, m pa kwè se yon fils mal-aimé d'Haïti. M pa kwè se li menm yo pi pa renmen. Donk, poukisa? Poukisa depi yo pale de gang, non w ladan l? Poukisa yo pale de dwòg? M sonje ou pati avèk mesye Latortue, se tonton w. Epi lè w ap tounen nèg yo kenbe w. Non, pa ditou. Pa t gen sa. Bon, antouka, ou pral reponn sa m di w la. Non, se poutèt sa wè m tou reponn ou an wi. M sezi, mwen wè nan yon liv ke m te pati m al Miami epi yo kenbe m, yo arete m. M tande sa, yo di se gwo, gwo diskisyon ki fèt avèk. Pa janm. Avèk Gérard Latortue pou tounen avè w paske w pa t ap ka tounen paske yo kenbe w. Jamè pa janm gen bagay konsa. Dayè depi yo kenbe w Miami, menm si yo kenbe w petèt, m pa konnen, yo arete w pou inèdtan, non, non nan, non ap antre nan polis jidisyè, y ap antre la. Non, pa janm gen bagay konsa. Sa vle di lè w te pati avèk Gérard Latortue a yo pa t kenbe w? Jamè, pa gen bagay konsa. Non men, poukisa te gen tout tole sa yo? M pa konnen. E m ap di w yon bagay, mwen menm mwen vin konnen sa. E fò m di w, se yon. Di moun yo bonswa, ou tou bliye sa tou. Nan kesyon sa, paske kesyon sa difisil. Paske l tèlman fè tan. Alò, m ap salye, Yvenin, m ap salye w, premyèman. M ap felisite w, monchè, paske m renmen, m renmen bèl bagay, m renmen wè jèn gason k ap evolye. M sonje m vin nan estidyo a la a. Epi lè m vin nan estidyo a, m te wè l te bèl, men l te anba a. Epi m di, o, sa a diferan wi de sa m konn wè yo. Epi jodi a m vini, m wè bagay la ap avanse. Monchè, kenbe la. Mèsi anpil, mèsi. E sa moun yo pa konnen, tout, se tout sa k antre wi nan pwodiksyon nasyonal yon peyi. Sa, gon sèvis w ap bay la a, e sèvis la, ou bay li nan yon kad, nan domèn pa m nan, nan domèn pa w la, de fason apwopriye. E m renmen sa. Paske, alò, se pa de sa n ap pale non, m sonje lè m ap fè fèm lan, m al achte pi gwo poulaye modèn, men se ann Almay. M pa t al achte Sendomeng. M al dèyè jwenn kote m ka jwenn pi bon sèvis la. Monchè, felisitasyon. Felisitasyon a tout staff la. Mwen salye tout moun k ap tande n la a, tout moun k ap swiv emisyon an. M salye tout manm Ayiti an Aksyon yo e nan tout peyi a, sa k ap tande nou lòt bò dlo e kankou sa k ap tande n nan peyi a. Vwala. Donk sa vle di ke tout pandan dè e dè zane y ap di ke yo te kenbe w avèk Gérard Latortue a, se manti? Jamè. Bon, Jamè. kounye a, fò Gérard Latortue ta la oubyen fò ta gon temwen paske Wi, bon, bagay sa tèlman fè tann. Non, men gon lòt bagay ki ekstrèmman enpòtan. Mwen menm, gon liv, dayè, liv sa petèt n ap vin pale de li. Gon liv Zombify. Epi, se lè m ap li liv la. M vin ap li liv la, m wè l. Men gon lè Magalie Comeau, nou te nan yon reyinyon, li di m, Youri, gon lè yo vin di m ou t ap al Miami, yo t arete w, se Jera k entèvni. M di jamè. Pa janm gen bagay konsa. Yo di Jera di l p ap antre san ou. Jamè pa janm gen bagay konsa ditou. Dayè, lè w ap retounen, e an jeneral, m pa wè kote pou yo kenbe w. Lè w ap retounen ou, si m ou abitye, de w ap pati, ou wè ou rive ou bay, ou bay paspò w epi w ale. Egzakteman, TSA w ale. Donk, pa janm gen bagay konsa. Men, ou konn sa k pase, Yvnè, gen yon seri de, e sa fè ke mwen menm, mwen te trè kontan aksepte envitasyon an. Li ekstrèmman enpòtan pou ke mwen chita epi m gon jounalis osi serye kankou w ki poze kesyon, popilasyon an poze kesyon tou. Paske gen anpil kòlpòtaj, gen anpil m ka di w brikolaj ke moun yo ap fè, yo pran, yo pran yon pawòl epi si w pa gade byen, yo pote pawòl sa a pandan 20 tan epi gon fraz ki di mante mante. Il restera quelque chose. Jamè! Pa janm gen bagay sa a ke mwen menm Youri Latortue yo ta kenbe m swa ta arete m Miami pou Gérard entèveni. Pa janm gen bagay konsa. Ditou. Ditou. Mwen m etone wi. Paske bagay sa se depi dèzane. Wi, mwen menm m di w, se sa k rive. Se ke ou konn rive. E lè w ta prale yo kenbe w oubyen se lè w ap tounen? Non. Lè w prale, ou pase, yo ka tcheke viza w, yo tcheke viza w, yo gade li. Wi, m konnen, men èske lè w ta prale pa t gen okenn tchèk? Non, pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. Mwen menm m di w, m jwè madam Como di m sa, on lè, epi lè m vin li nan liv wè nèg yo envante sou mwen an la. Bon, si w li liv Zombify la, w ap wè tou sa ke nèg yo di sou mwen. E se poutèt sa, mwen menm mwen di, ebyen, m pwale atake anplwaye Nasyonzini sa a ki ekri liv la, dayè sponsorize pa nèg Petro Caribe an Ayiti, paske men on liv ke n dekouvri, alò nèg yo ekri 3, 3 kategori, 3, gen 3 pati nan liv la kote ke nèg yo ap atake m. Y ap atake m, e sesi nan kesyon zam, nan kesyon dwòg, nan kesyon vyolans. Men, Yvnè, m se yonn, m se moun ki mete sou pye CSPJ a, ki fè lwa CSPJ. Enstitisyon sa a mwen ki sou pye a. Se mwen ki pwopoze l, se mwen ki fè vote l. Ni nan Sena epi m al tchale nan chanm depite. Se mwen ki fè 10 ankèt nan kesyon de kontwòl. Yo pa janm pale on lè de sa nan liv la. De sa m fè a, de pozitif ki enskri. Non, liv la gen yon objektif lè y ap ekri l. Donk, Li gen dwa pa, li gen dwa pa teni kont de sa yo si se pa objektif la, paske gen yon sijè k ap devlope. Non, alò liv sa pa t gen objektif menm, paske nèg ki ekri l la, li pa menm pran bon non pou l ekri l. Donk, pou retounen a la kesyon, jamè pa janm gen bagay konsa. E se poutèt sa, mwen, m di m trè kontan reponn e nan envitasyon an, paske okontrè, m bezwen yon kote pou Tout moun ap poze m kesyon pou m ka eklèsi kesyon. Ok, donk premye, premye, premye bagay nou. Poukisa se ou menm k ap pede ekri sou ou konsa? Non, Poukisa? M pral esplike w. Paske gen yon pakèt moun ki nan peyi a, gen yon bann bagay. Men poukisa w di nèg ap ekri sou ou, kesyon dwòg, etc. A oken moman, a oken moman nan vi w, Ou pa janm konnen swa w nan relasyon kòkòday avèk nèg dwòg ou di mwens ke pandan w te pandan w te militè oubyen nan politik kòmsi dwòg menm bagay sa e pa yon bagay ou wè ditou nan ditou nan vi w. Ban m esplike w Yvnè pou w ka konprann e moun k ap tande m yo tou M ta renmen yo byen konprann sa m ap di a. Alò, moun ki vle tande yo. Lè w gen yon jèn gason kankou m ki a 22 zan, li loreya akademi militè. Fò l antre nan dwòg. Non, tande byen. Non, e jan w kòmanse a. Non. Kè m gentan sote, sa vle di, se pou jèn. Lè w loreya akademi militè. Ou konn sa sa vle di? Karyè w tou trase, w ap vin kòmandan an chèf de lame. Se yon sèl bagay pou w fè. Ou pa bezwen, gade, ou pa bezwen al lekòl ankò, al pran kou ofisye siperyè. Ou pa bezwen menm efikas sur le terrain. Ou konn sa w bezwen? Disiplin. Depi w gen disiplin, nan pwomosyon ou kenbe disiplin ou, kenbe liy ou, w ap vin kòmandan an chèf de lame. Pa egzanp, Cedras, li loreya pwomosyon 71, li vin kòmandan an chèf. Sa vle di kisa? Sa vle di ke mwen menm ki soti loreya de pwomosyon m lan, gon sèl bagay mwen te gen pou m fè, kenbe disiplin mwen, kenbe liy mwen, rete lwen ni nèg dwòg, ni nèg vyolans, ni nèg zam, rete lwen, paske Mwen aple a vin kòmandan an chèf de lame. E mwen menm antanke nèg ki te Senlwi, depi lè mwen antre nan akademi, l'objectif était grand, devenir commandant en chef de l'armée. Donk, pa gen on moun sou latè. Men w pa pran grad kanmenm nan lame a. Non, w ap pran grad la. Sa di ke Non, men ou menm, ou pa, Non. ou pa fè karyè. Wi, m rive premye lieutenant epi m kanpe. Paske lame a kraze. Men gon pwoblèm, sa k fè sa? Non, paske lame a kraze. Ok, wi, m antre nan lame. M antre nan lame an 1987. Ok. M soti an 1990 avèk grad de sou-lieutenant. An 1994, mwen vin premye lieutenant e lame a kraze. Donk, de premye lieutenant, mwen travèse kòm komisè minisipal e m rive komisè divizyonè an 2001. M te yon komisè divizyonè, sètadi yon moun ki te ka rive pou l te chèf polis. M te pran grad, men m te chwazi al etidye Kanada, al fè metriz mwen, e lè m retounen, m chwazi kite lapolis pou m antre nan politik. Donk, sa vle di kisa, Yvner? Pa gen on moun ann Ayiti ki ka di ke li konn jisteman nan dwòg ak senatè Latortue. Paske lè w fè dwòg la, fò w fè l a on moun. Pa gen on moun ki ka nonmen non m nan kesyon. Donk sa vle di pa gen ankenn nèg yo arete pou dwòg ki site non w Ozetazini? Pa gen okenn nèg ki ka nonmen non m paske mwen menm m pa janm nan afè a nèg ki nan dwòg. Paske mwen menm, mwen te toujou vle de 1987 a 1994, jou m te rive premye lyetnan, mwen menm mwen te konnen depi lame te rete m t ap kòmandan an chèf jeneral de brigad. Sa se yonn. Lè m kite lame, mwen vin nan lapolis. W ap gade byen, de 1995 a 2001, m te gentan komisè divizyonè. Sa vle di ke si m te rete ann Ayiti, m se yon moun ki t ap chèf de polis prèske menm lè ke Mario Andresol te chèf polis, piske mwen te komisè divizyonè nan an menm tan ke ni Mario Andresol, ni lòt moun yo, m te rive komisè divizyonè. Donk, e mwen menm pa gon kote m pase Yvener, m pa vize wo. Pandan tout lè ou nan primati avèk Gérard Latortue, pandan tout lè ou senatè etc. Tout sa yo, gen gwo pòs, konseye Michel Martelly, ou pa wè okenn dilè dwòg? Ditou, ditou. E pa gen okenn nèg dilè dwòg ki te ka pwoche m tou. Ah bon? Wi. Paske mwen menm, Ou pa konn Ketan? Yvener. Non, m pa konn Ketan. Sa vle di si Ketan kanpe devan w la, ou p ap konnen l? M pa janm kwaze a Ketan. Mwen menm, mwen tande pale de Ketan. Men m pa konnen l. E m ap di w yon bagay. Ou wè mwen menm, pa gon kote Yvener m antre m pa vize wo. M antre nan lame, m te vle kòmandan an chèf. M antre nan lapolis, m te vle chèf de polis. M antre kòm senatè, m te vle prezidan asanble. E m te vle meyè senatè. Tout kote m antre, mwen vize wo. E m pral di w yon bagay, Ebner. Ou wè si yon nèg rive, se nan dwòg ou ye, epi ou pa pral etidye. Ah, ou panse yon nèg nan dwòg pral chita a Pari al fè doktora? M al nan Inivèsite Monreyal, m fè twazan nan nèj pou ke mwen menm mwen te ka soti loreya pami lèzetranje. Alò yon nèg ki m te ka nan dwòg, epi m pral etidye. Li, m pa konnen. Men li ra. Nèg ki chwazi dwòg la, li chwazi yon wout pou l fè. Li pa chwazi al etidye, al chita. Lè m pati m al etidye e Monreyal, mwen te deja lyetnan, mwen te deja komisè divizyonè. Mwen chwazi al etidye, ou konn poukisa? M t ap prepare m paske m konnen m t ap antre nan politik. Ou konnen an 2012, lè m fini nan Sena a, premye manda m, se lè sa a m fè doktora m a Pari avèk pwofesè Couillou ki pwofesè de tèz mwen, se pwofesè Couillou ki pwofesè tèz nèg ki te ansyen minis afè etranjè sou Privert, Delienne. Se pwofesè tèz José Pierre Louis tou. Se menm pwofesè tèz nou genyen. Piske se misye, se yonn nan nèg. Donk sa vle di ke pandan tout lè ou nan antouraj Michel Martelly a, ou pa janm rankontre Sonson, ou pa janm rankontre Sonson La Familia, ou pa janm rankontre yon seri de. Ditou. Oh, men ou se nèg ki gen chans. Non, mwen menm mwen chwazi, mwen chwazi gen de kote m p ap ale. Ou wè de 2012 a 2016, Yvener, tout pandan katran ou wè m moute desann la, chak swa m antre e tèz mwen m al prepare wi. M prepare tèz mwen, se anbasadè Belizaire ki te konsil Belizaire lè m t al a Pari. A Pari, wi. M te envite nan prezantasyon tèz mwen, se misye ki te la. M sonje lè sa a. Epi mande misye ki nòt mwen te genyen nan tèz mwen. Sa vle di ke lè mwen menm, mwen rive yon kote, mwen vize wo, mwen vize gran. Mentnan, la kesyon ke n te poze a, Yvener, ou konn poukisa nèg ap choute sou nou? E m vin wè sa nan politik. Jodi, Yvener, ou wè jan w ye la a, rantre nan politik la pou wè e kòman li ye an Ayiti. Depi w rive ou ta rantre nan politik la, pa w met pye w. Ap gen yon gwoup nèg, premyèman, k ap kanpe kont ou, yo p ap konn poukisa yo kanpe kont ou. Sa se 1. Men mwen menm, mwen remake yon, piske m etidye kesyon yo, m gade sosyoloji ayisyèn nan, mwen menm m pa yon nèg ki konfòmis. Sa vle di ke pa gen yon kote mwen parèt pou ke pa gen yon travay ke m fè ki fè ke, ebyen, ke se swa senatè Latortue ou lyetnan Latortue, ebyen mwen menm, Depi m te yon kote m kite yon travay. E travay sa toujou deranje anpil moun. M pral esplike w yon bagay byen. Yvener, j'étais à l'académie militaire, m soti loreya, lè m soti, lè m, lè m, lè m vin soti loreya wi, m sonje gen dè ofisye ki di, ah, monchè misye se kopye l te kopye akademi a. Nèg ki dènye yo wi. Yo di misye se kopye l te kopye akademi a. M ale nan fakilte de dwa, Fakilte de dwa, pandan m ofisye, m al fakilte de dwa. M soti dezyèm loreya, gon nèg ki di se paske misye chèf. M rive kòm senatè, mwen prezante plis lwa nan paleman an, nèg yo di, a, lè misye rive lòt bò a li menm, se se bagay lwa l al okipe, nou menm se bagay lòt. Sa di ke y a toujours une explication pou moun esplike echèk yo. Lè w soti kòm kòm jèn ofisye se 38. E 38 non. Pa t gen. W ap pale de yo pa t ba w de zam? 45. Non, non. E, Paske pwomosyon an pa t gen. Taurus, 9 milimèt. Pwomosyon an pa t gen. E pa t gen. Pa t gen Taurus pou li. Non, m te gen, m te jwenn Taurus. Se apre a, dènye a. Se dènye a? E dènye a. Ok, sa ki gen Wilson E jiska prezan, se menm zam sa m gen la a, yo te ban mwen nan 1990, Li gen 32 zan. Men kijan w fè jwenn zam pou bay nèg Latibonit yo? Mezanmi. Non, paske sa yo. Ou konnen, ou konnen, ou konn sa k rive? Ou konn sa k rive? Nèg Latibonit, bandi Latibonit yo, yo kanpe nan radyo. Yo di men kiyès ki ba yo zam. Yo di men ki palemantè ki ba yo zam. Yo di men ki majistra ki achte siman nan men yo. Bon, sa pa anpeche ke yon nèg kanpe, li di se Youri ki bay zam. Non, gen 3 gwoup. Donk, sa vle di ke. Nenpòt ki gwoup yo, m pa. Pandan w nan eleksyon kòm kandida, etsetera, ou pa pote anyen bay pèsonn, ou jis pote dlo ba yo, manje. Ban m esplike w bagay, Yvener, pou w ka konprann. Paske sa, li enpòtan pou n pale de. Ou se nèg k ap konprann. Ban m di w yon bagay byen. Nan premye eleksyon ki fèt an 2006, ou konn konbyen vwa ke m fè? Mwen fè 106 mil vwa. Nèg ki apre m lan, li rele senatè Limage, li fè 62 mil vwa. Bon, kòman yon moun ki apre m, m fè 44 mil vwa an plis li? Non, la se nan rezilta ou ye, mwen m ap pale w nan dewoulman kanpay nan. Anben, se pou montre w, m pa janm bezwen rive la, paske mwen m se yon nèg ki, depi m rive. Popilè nan Latibonit. Depi m nan eleksyon Latibonit. Ou ba moun yo dlo, manje. Gade, depi m nan eleksyon Latibonit, mwen menm, mwen di l, mwen nan eleksyon senatè Latibonit, m pa janm ale pou m konnen ke mini m ap dezyèm. Paske men sa k vin rive, e pa sa m fè. E pa dlo ou bay moun manje. Men sa w fè. Ou wè lè w prale nan eleksyon, ou prepare eleksyon. Il faut être auprès des gens. Gen 1220 lokalite nan Latibonit. Gen 163 seksyon. Ok? Gen 5 awondisman. Ou wè la yo, chak samdi, mwen prezan, e pa genyen on komin nan Latibonit, nan tout moun k ap tande m la a, nan 17 komin yo, pa gen on komin ke mwen menm, mwen pa pre moun yo, nou pa enplante, nou pa fè pwojè. Paske la kesyon des élections, c'est une question de proximité. E moun ki kanpe avèk moun yo nan tout move moman, ebyen se li, kèlkeswa lè w vin nan eleksyon w ap genyen. Donk. M gen kòm lenpresyon nou ap pale de menm Latibonit. Sa vle di ke lè m genyen 44 mil vwa anplis yon moun, se pa yon fwod m byen, m bon a 1000 vwa, 2000 vwa anplis, m te oblije kraze. Senatè, ou rale m nan fwod, mwen mwen nan yon bagay ki Wi, nan zam avè w. Li nan zam tou. M pa bezwen. Nan zam avè w. Gade, ban m ba w egzanp. Ban m ba w egzanp, Yvener. Gonayiv pa janm genyen yon katouch ki tire lè eleksyon. Nan tout eleksyon. Depi 2006 jiska jodi a. Pa janm gen anyen nan vil Gonayiv la. Ou konnen lè m nan eleksyon Gonayiv, premye fwa a, m fè 42 mil vwa, nèg ki apre m lan fè 4 mil. Kòm senatè. Dezyèm fwa m al nan eleksyon la a, m fè 34 mil, moun ki apre m lan fè 4 mil. Pa janm genyen on eleksyon, pa janm genyen on ensidan ki pase. E la tout frè Latòti yo ye. Non men. Frè w te majistra. Non men, non, frè m vin majistra. Vin majistra. Donk sa vle di tout frè yo la. Non men. Se yon vil ou gen kontwòl li. Non men lè m al nan eleksyon 2006, j'étais le premier. Wi. J'étais le premier. Donk sa vle di ke m ba w egzanp on vil ke w pa janm anrejistre on kout zam ladan l, men men nonb de vwa ke m fè, e sesi nan tout eleksyon, nan 2 eleksyon ke m ale yo. Paske. Donk sa vle di ke, men sa, mwen menm kounye a, bon, m gon pwoblèm la. Poukisa yo rayi w konsa? E pa yo sot di arete m. Paske je suis pas un conformiste, ban m esplike w yon bagay byen. M gen pwofesè m nan Senlwi. Pwofesè m se Lescouflair. Lescouflair? Men w konnen, lè Lescouflair minis, te gen yon bagay ki pase de yon ti tonton ke yo te vyole. Ou konnen tout lòt moun ki te la di a, monchè, misye te konn jere ti pwojè avè m, misye tèl bagay, tèl bagay. Ou konnen mwen menm se sèl bagay m pa p asepte, se mwen ki te ale soulve Sena a, ekri pou yo voye misye devan lajistis. E ou menm a Beauplan, etsetera. Non, apre tout lòt moun yo vin jwenn mwen. Paske mwen menm, jodi a, mwen nan, mwen te konseye Michel Martelly, kiyès ki fè Petro Caribe? Paske mwen menm. Men kounye a, misye nan prizon a 74 an la, li anndan. A wi, bon, ekout, n ap viv nan yon sosyete. Men lalwa di se sa, a 74 an, laj li. Bon, n ap viv nan yon sosyete, Menm jan yo aplike lalwa si l fè yon bagay, si lalwa di yon bagay pou li, ke yo aplike l. Men pa gen jij ki janm tande li. Enben, si lalwa di pou y aplike yon bagay, ke yo fè l. Bon, yo vin dekouvri l nan lòt bagay. Men mwen menm m pa yon konfòmis, Yvnè. M se yon moun, jodi a n rive la wè, n ap fè bèl bagay la. M aplodi w, nou kontan. Men wè, si n gen pou n fè yon ankèt, se mwen k ap fè ankèt la, Ou te mèt rasire w, m ap bay verite a kote li ye a. Ke moun nan zanmi m, li pa zanmi m, m ap bay verite a, m ap bay done a kote li ye. Mentnan kounye a, ou menm ki ki k ap fè ankèt, ki fè yon bann ankèt nan Sena, e moun ka repwoche ankèt la petèt ke te bagay, men kijan ou fè pa janm fè yon ankèt pou konnen ki gwoup moun sa a. Oh, m konnen yo. Ki bezwen, k ap pede di, ou bay zam nan Latibonit, ou bay tout bagay. Bon, m wè Morvan, pa egzanp, Morvan klè ke ou se youn nan moun ki ame gang yo lòt bò a. Bon. Alò, ou konnen. Kounye a, ki ankèt ou fè ou menm? Yvner, mwen fè ankèt, mwen di, Men nèg ki vòlè kòb Petro Caribe a. M poko janm jwenn yon nèg ki fè ankèt ki di men sa Youri bay kòm zam. M poko janm. M ap jwenn yon nèg k ap pale nan radyo. Ekout. Jan ou vye Galil ou pa kite yon kote w bliye. Ditou, pa gen bagay. Enben, Yvner, ou janm tande yon moun ta parèt pou l ta di ke Youri men zam Youri ba li? Sa, e poko sa m ap fè. E ann nou retounen sou kesyon an, Yvner. Mwen fè ankèt. M fè 10 ankèt. Mwen siyen ankèt yo. Mwen di men nèg ki vòlè kòb Petro Caribe. Mwen di men nèg ki vòlè kòb Dèmalòg. Mwen di men nèg. Ankèt sa yo al nan kou dè kont. Kou dè kont konfime yo. M ta renmen yon nèg fè yon ankèt sou ankèt sou mwen pou l di m men rezilta Youri, men prèv, men kote w te fè l. Sa pa janm fèt. Ou ka jwenn yon nèg kanpe. Ekout, e nou pa pale Yvner. M ap respekte w kòm. Men senatè, ou konnen, ou konnen tou isit. Ou konnen tou isit. Si yon nèg se nan aktivite sa. Si se nan aktivite sa yon nèg ye, pa egzanp ou bezwen bay yon zam ou konnen zam nan deja yon manch long pa legal, ou konnen ke bay yon gwoup nèg nan katye kote pou ta genyen eleksyon pou ba l zam ou pa pral fè yon konferans de près pou ba li l konsa. Donk sa ap tou gen antèn moun fò ki bagay. Donk èske sa pa genyen tou? Non, ou wè sa w di a m konsyan de li. Men yon moun pa gen dwa W ap repete on bagay, si li li konsa se konsa li ye. Men lè on nèg nan politik oubyen w ap repete on bagay konsa, fò ke ou menm ki nan nivo sa a, fò ke ou gen eleman nan men w. Konprann byen? Se menm jan ou gon mikwo, w ap pale de otorite, w ap pale de moun ki nan politik, li pa bay non. Ou pa t ap janm wè Jean Dominique repete on bagay konsa pou l di on moun non. Ou p ap janm wè Yvener repete on bagay konsa non. Non men pwoblèm ki genyen se ke senatè pwoblèm ki genyen se ke apati de sa yo k ap di a jodi a ou se on moun o nivo entènasyonal yo pran sanksyon kont ou. Non, trè byen. Donk sa vle di ke sa vle di ke èske moun ki pran sanksyon yo se sou tande yo tande ou di mwens Non, gon pwoblèm la. Yvener, nou poko rive la. Mwen poko rive, men se sa yo ki pwoblèm. La politique est locale avant d'être internationale. Wi. Sa di ke jodi a la, ou pa fè manti sou enpi etranje a tou pran l pou verite. Men ou pa wè an Ayiti, Ayiti tounen teren eksperimantasyon etranje a. Ou pa wè sa etranje a fè isi, li pa ka fè l nan lòt peyi. Kòman ou ta vle pou ke on nèg ou ta rive nan nivo m te prezidan asanble nasyonal pou ke yo pran yon sanksyon yo pa menm sinifye m sanksyon an se nan radyo m ap tande sa ou panse yon etranje ka fè yon lòt parlemantè nan yon lòt peyi sa? Non, sanksyon y ap pran kont moun kont ris yo, yo pa voye di yo sa yo pa non non pa rapò a Likrèn donk yo p ap voye di yo sa yo yo e pa ke yo p ap voye di yo sa men y ap sinifye yo sa. Yo pa ka, yo pap sinifye yo nan lagè. Non, se pa sanksyon kont moun ki nan lagè, m ap pale kont oligak yo. Non, mwen, wi, oligak yo. Wi, pa egzanp, m pral di w, lòtrejou yo te. Se bank yo voye di sa. Non, pa egzanp, yo te sezi, ou te tande an desanm lan, Lafrans te sezi yonn nan pi gwo bato milyonè. Men w sonje, yo sinifye misye ke yo pran bato a. E lè ke Larisi vin mande poukisa, yo enfòme se selon sanksyon yo sinifye l. Bon, oke, ann avanse. Mentnan, An nou gade jisteman kesyon de sanksyon, paske m potko bezwen rive ladan l. Kòman w ta panse, Yvener, yon nèg ki se yon ofisye Nasyonzini, ki li menm ekri yon liv, e ke sa l ekri nan liv la, non sèlman yo pa verite, men dezyèmman, Sa l ekri nan liv la, li chanje non l. Ok, li gen yon non yo rele Max Scale, li chanje non l pou l ka fè difamasyon an. E nan executive order Biden pran 15 desanm 2021, ou konn sa Biden di? Li ka pran sanksyon kont ou, menm si se nan rezo sosyo yo remake yo ekri de twa bagay kont ou, se Etazini k detèmine ke l ka pran sanksyon an. Jiskaske gen yon senatè Ozetazini, senatè Lee, Èske w te wè lèt senatè Lee a? Li di, kesyon sanksyon sa yo pa kòrèk, paske l pa nòmal ke Etazini ap pran sanksyon apati de sa k ap di nan rezo sosyo. Sistèm lan menm wi ki pran sanksyon. Donk, an definitif, mwen menm, m pral di w petèt un petit peu de sa nou dekouvri pandan 2 mwa. Pandan 2 mwa, de 4 novanm jiska 4 janvye, m te gen yon envestigatè k t ap travay, e nou fini pa remake ke pifò bagay ki di yo, yo ekri nan yon liv Max Scale, ki se yon fo non de ofisye Nasyonzini, ki se pa vrè non n sa, li ekri sou yon fo non, e misye Nan liv sa a, li rapòte ke mwen menm mwen transpòte zam Afrik di Sid. Misye di m pote zam Afrik di Sid. Bon, premyèman, m pa janm ann afè avèk moun Afrik di Sid. M pa, m pa, m pa janm. Ou pa bezwen ann afè avè yo. Ou wè pwoblèm mwen genyen? Metodolojikman, gon ti pwoblèm. Paske bagay la pa nesesèman se senatè a ki pote l oubyen eksetera. Paske si w gen ekip, si w gen moun k ap travay ansanm avèk ou, si w nan yon rezo etsetera, donk ou pa bezwen, se ou menm. Non ditou. E pa, e pa, Se ou k ap mennen rezo a. Sa se sa ou menm ou di. Non, mwen, mwen li menm li di, li di ke zam lan, se sa l di nan liv la. Nan paj 87, li di ke zam lan ki soti Afrik di Sid la, li vini nan dwàn nan sou non Youri Latortue. E sa k fè yo pa kenbe Youri Latortue, se paske Dèlko ladwàn nan t an pàn, epi mwen menm mwen gentan vin pran zam lan. E sa l di. Yves, m pa bezwen, m pa pral envante pou moun nan. Li di sa nan liv la. Paske gen yon bagay, yon bagay an Ayiti, kontenè a vini, yo gen dwa vin enspekte l lakay ou. Non, bon, mwen menm premyèman, li fèt pou plizyè moun. M pa fè pati de sa, m pa gen konntenè k vin ni lakay mwen, ni nan konpayi m, m pa janm gen sa. Dayè m pa nan nivo biznis sa yo pou konntenè vin lakay mwen. Lè si m ta gen yon konntenè ki vini, yo tou enspekte l ladwàn nan. E m pa janm gen anyen ki vini jisteman pou l pa enspekte. Donk, je reprends ce que Max Kell a dit, Max Kell, de son vrai nom Brent Gradner, misye di mwen transpòte zam Afrik di Sid, yo vini nan dwàn nan, e kòm dèlko dwàn nan t an pàn, yo pa gentan enspekte yo, ki fè m al avè yo. Tande byen. Dwàn nan tou pre vrèman. Gonayiv. E pa dwàn Gonayiv? Non, dwàn isi, wi. Ah, non, sa Gonayiv la tou pre, ou te gen nan. Non, dwàn Gonayiv. Malerezman, lè misye di sa, dwàn Gonayiv. E pa Gonayiv li te di. Maintenant, la deuxième chose, il est officier des Nations Unies. Si w konnen gen yon nèg ki gen zam k antre, ou se ofisye Nasyonzini, menm si yo pa gentan, ou te gen des données, se pou w te rapòte sa nan Nasyonzini pou yo te fè yon rapò pou di ke men tèl bagay. Kounye a ou ekri l nan yon liv, epi ou rele liv la Zombify, epi lè sa a ou di men sa Youri Latortue te fè. Dezyèmman. Men èske se pa, Dans ce livre. Èske se pa avoka k ap pale, k ap defann tèt li, ou di mwen se senp sitwayen an? Se senp sitwayen an k ap pale la a. Paske m pran avoka a. Yvener. Ou pran avoka pou moun ki ekri liv la? M pran avoka jisteman kont tout nèg sa k difame a. Mwen menm, mwen menm se moi qui me retrouve en victime. E ki kote kabinè a ye? Hein? Kot kabinè a ye? M gen avoka isi, m gen avoka Ozetazini, m gen avoka Kanada. Wi, non la m flou. Wi. Kouman kabinè Kanada a rele? Kouman Etazini an rele? Non, pèmèt mwen pa antre nan detay sa yo paske. Oh, detay sa ekstrèmman enpòtan. Non, non, m poko ap antre. Ou konn poukisa l enpòtan? Pou laprès ka swiv. Non, m ap bay li, m ap gen konferans de près o moman opòten pou m fè l, paske m travay avèk avoka. Non, men sa fè yon bon ti tan. Wè, m ap vin la. Yon bon ti tan yo akize w la. Donk sa vle di ke si w pran avoka, m gen 2 mwa, pou moun ka swiv li. Nou genyen, li soti 4 novanm, m bay yon premye konferans de près. E lè w wè mwen menm mwen vin pale la a, jisteman lè w rele m di n ap vin pale, m pale avoka m, mwen di m ap vin pale, m ap vin abòde tèl sijè. Donk ou pa ka bay non kabinè k ap travay pou ou a? M poko ap pale pou bokou de rezon. M poko ap pale de kabinè m. Paske w bezwen fè yon, ou bezwen fè yon bon kòb avèk Kanadyen yo? Non, ban m di w. Sa te rive m yon premye fwa. Se 300 mil dola. Men liv la. Wè, egzakteman. Sa te rive m on, wè li, A Confession about the Events, True Events by Max Kell. Men vrè moun ki ekri l la se Brent Gradner. Max Kell la se yon fo non. Non, sa rive ke w ap ekri, ou gen dwa gen yon non dotè. Non, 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 non. Ou pa ka gen non dotè pou yon liv ki akademik, yon liv w ap akize moun. Ou ka gen non dotè pou woman. Men w pa ka gen non, non, sa se yon trak entènasyonal. E paske jodi a, si yon nèg ekri, li di Yvner vòlè, m pa ka pran yon fo non pou m di Yvner. Fò m asime l pou ke Yvner kounye a kanpe, kanpe anfas li. Mentnan, je reviens à la question précédente. Mwen panse ke dezyèm bagay ke misye di, misye di m al distribye zam Site Solèy avèk René Monplaisir. An 2009, m t al distribye zam Site Solèy. Bon, René Monplaisir se yon nèg ke m konnen. M rankontre René Monplaisir souvan fwa. Men m pa janm konnen m te nan menm liy politik a René Monplaisir. Dayè, lè sou Préval mwen nan opozisyon, René Monplaisir était en face de moi. Donk, kòman fè ke mwen menm, yon moun ki te anfas mwen, m t al distribye zam avè l? E twazyèmman, alò, nou pale de, wi, dwòg. Misye di ke mwen menm, se mwen ki t al chèche Ketan ayewopò. Youri Latortue t al chèche Ketan. Men swa avèk, swa avèk mennaj ou, oudimwens swa avèk yon moun ou tou pase ayewopò a, paske gen anpil moun ki di kontenè a gen dwa pa vin sou non w, li vin sou non lòt moun, m pa vle site non moun nan mwen menm. Egzakteman, paske m li liv la. Lè misye di an 2015, t al chèche Ketan, mwen menm lè sa a, te gen eleksyon Latibonit le 9 out 2015, mwen te nan premye tou, e se nan premye tou sa a m te la. M te Latibonit. Donk, dayè m pa t konn anyen de sa non, men lè sa a, le méchant fait toujours œuvre qui le trompe. Mwen menm mwen te Latibonit nan eleksyon 9 out 2015 yo. Mentnan. Men son moun, son moun Bondye pa renmen paske. Non, ou pa di Bondye pa renmen. Ou komisè divizyonè nan lapolis, nou wè kijan bagay yo te ye, anpil komisè nan moman sa yo tou dayè, e yo te konn repwoche yo de bagay. Non, pa an 2001. Pa an 2001. 2001, m pa t tèlman gen komisè divizyonè ki te nan repwoche. Te gen kèlke eleman, men an 2001, nou pa t nan, e pa polis sa m te gen. pran. Terrassant, de yon seri de moun. Non, Terrassant se aprè. Se aprè. Terrassant se aprè. Terrassant se 2004 Aristide. Ou menm, m ap pale de Préval. Ou pase nan rejim PHTK, ou pa nan dwòg, ou pa nan bay bandi zam, etsetera. Ou se yon moun ki pase nan mitan jilèt ou pa blese. Non, men ban m di w, Yvener, premye bagay pou yon moun nan yon sèten nivo te pale, se mwen m pa janm ka konprann peyi a, e se poutèt sa gen de lè bagay la rive, ke tout moun ka repete jisteman, m ka di w lenpansab. Apati de moman nou menm pou n repete yon bagay nan nivo nou, fò nou chita sou de prèv. Paske, an fen kont, nou vin wè nan sitiyasyon de rimè la, tout moun vin viktim de rimè, paske tout moun repete rimè yo, dè ke yo. Yon pwoblèm ou genyen, se ke bagay la ap fè, ap pase dè e dè zane, ou prezidan sena, nèg toujou kenbe menm bagay la. M sonje te gen yon vye diskisyon ki pete anndan sena, nèg di tout bagay. Kòmsi yon moun ki senatè konn bagay li, l ap repete sa tou. Donk sa vle di ke vin gon pwoblèm. Se poutèt sa peyi a pa baze sou syans jisteman. Se yon peyi kote ke elit la ki la a, ou p ap janm wè m repete. Dayè mwen menm mwen toujou di batay mwen fèt kont lèzide, se pa avè sur les idées, sa pa sur les hommes. Ou p ap janm wè m repete yon bagay ke mwen di tèl moun nan tèl bagay. Non. M aprann nan lekòl ke si m ap di yon bagay sou yon moun, fò mwen menm mwen baze sou. Ou konn moun nan. Ou konnen tout bagay. Fò m konnen l anvan m di l. Donk isi, moun nan vini, li repete yon bagay, paske mwen menm mwen panse ke an Ayiti, mwen se menm jan m sonje wi, an Ayiti, moun nan nan katye bò lakay lè m piti, ebyen moun nan, li di moun nan, monchè w trè lèd, li, kòmsi Li gen de jouman l envante paske l ap joure a moun nan. Li tou kenbe l. E jouman sa l tou kenbe l. Se nan la tradisyon, m te ka di w, sosyolojik ayisyèn, ke dè ke yo di yon bagay sou yon moun, li kenbe l, li pa gen prèv, li pa gen anyen. Oke? Pou l arive kenbe l sou moun nan. E mwen menm jodi a, sa k te ka, sa k te ka pi bon, paske ann gade yon bagay Yves, konbyen moun ameriken arete nan kesyon dwòg? Anpil moun. Yo vin pran isi. Men poukisa ke mwen menm, mwen ta rive nan kote m nan dwòg, epi yo pa vini, yo arete m? Non, si w pa voye Ozetazini. M pa kisa? Si w pa voye dwòg Ozetazini, paske m toujou tande yo di, moun ki fè dwòg la rive Etazini an, y ap pran l kanmenm. Ou pa janm konn Evens Daniel? E pa sa lalwa di. Ou pa janm wè l menm nan vi w? Evens Daniel, wi m wè Evens Daniel. Ou di ou pa janm wè moun ki nan kesyon dwòg, etsetera. Non, m wè Evens Daniel kòm pwopriyetè dotèl, m ale Pò Sali, m ale, m wè Evens Daniel nan otèl li, mwen lwe chanm, mwen desann ladan l. Men la gon ti pwoblèm. Men m pa janm. Gen lòt otèl anfas li a. Oh non, m te kay Nazè. Non, jisteman se kay Nazè m desann, m ale nan otèl la, m al vizite, m al manje. Hein? Ou al ka tou lè 2 nèg yo. Ekout, m pral di w yon bagay byen. Se pa mwen menm ki pou etabli, m di w sa deja. Se pa mwen ki pou etabli ke jisteman moun sa a l rive li nan dwòg, m pa konn fè dwòg avè l. Gon otèl ki se yon lye piblik, m ale m desann nan otèl la, oke, e m al vizite yon lòt otèl ki te la, kote ke jisteman te gen yon dine nan aswè, te gen, te gen. Yo te bèl otèl, dayè. Wi, m ale, m al nan otèl la. Men, An definitif, si jodi a moun pwale nan tèl otèl pou konnen aksyonè ki nan dwòg, monchè, se sa ou pap janm al nan otèl. Paske, an definitif, mwen kwè ke relasyon an pa te yon relasyon de moun a moun, li te yon relasyon de otèl la ki te la. Mentnan. Sensèman, sensèman, sa se mwen menm, ou pale, m tande w, m konprann, e se sa k fè m envite w tou dayè pou w vin pale. Kòmsi sa k ap pase nan Latibonit lan la, Pa gen menm yon kote menm ou panse ou te fè yon erè, kòmsi ou di, m te gen yon bagay m pa t fè oubyen gen yon bagay mwen te fè, konsyans ou pa di w anyen ladan l. Ban m esplike w. Mwen senatè de 2006 a 2012 e de 2016 a 2020. E mwen menm, lè m senatè Latibonit, te gen yon sèl kote, te gen Odma ki nan Ti Rivyè ki te di jisteman ke yo ba l zam, yon palemantè ki ba l zam. E kesyon sa a m te ekri lapolis pou m te di kesyon an, men kòman pou yo abòde kesyon an, piske lè sa a te gen yon gwoup ki te gen zam Latibonit. M t al wè direktè depatmantal la, m te di l. Men wè lè mwen m te palemantè Latibonit, li te 2 zè, 3 zè, ou ka mache a nenpòt ki lè. M fè 2006, 2012, 2016, 2020. Jiska dan 2020 m ap fè fèt patwonal Latibonit. 2 zè, 3 zè, ou ale Latibonit, ou monte, gen fèt patwonal, m sot nan festival a 4 è, m al nan mès a 6 è, m rantre Pòtoprens. Pandan mwen menm mwen te gen manda Latibonit la, nenpòt kisa k te gen, menm 2 moun ki batay, gen manchèt ki gen yon batay yon kote, m eseye pale a majistra a pou ke yo rezoud kesyon an, lapolis vini. Pa t janm te gen sa pandan mwen menm m te senatè. Pa t janm te gen sa. Donk si w te gen. E m pral di w yon lòt bagay. Si ekip ou. Paske ou menm ou di nan mikwo a, donk ke ou pa ladann. Mentnan si ekip moun k ansanm avè w, k ap fè politik avè w, pati politik ou a gen kontwòl la nan moman w ap, p ap gen dezòd. Men si w pa la ankò e gen yon batay politik etsetera, ou pa panse sa ka alabaz? Gade, tout ekip mwen, non yo koni, kowòdonatè kominal, seksyon kominal, yo la Latibonit, yo tout la, yo tout lakay yo, e yo tout, jisteman, se de moun pezib k ap viv avèk kowòdinasyon yo nan seksyon yo, nan komin yo. Gon lòt bagay, Ivnè, m ta renmen w gade. Ou pa tande majistra Lyankou a? Ou pa tande yo pale de majistra Lyankou? Anben, majistra Lyankou a kiyès ki mete l? Jovenel. Wi, men se PHTK. Anben, kiyès ki mete l? Jovenel. Ou tande misye ap pale, misye di konsa ke m ap rele ti Youri, e pa lòt Youri a non, paske yo pa ka vin fè manifestasyon la a. Men, jodi a, nou gen de prèv flagrant nan men nou, ke nèg yo kanpe, yo di men ki aktivite k konn fèt, yo gen moun nan, epi moun nan, olye yo rete pou yo rezoud pwoblèm lan, nèg la ap di Youri. Bon, apati de se moman sa pou m fè? M p ap pran nan pwovokasyon sa a, m jis pa okipe nèg la, paske si se la l vle ale, li p ap janm rezoud pwoblèm lan. Se menm jan, il y a cela un an, Yvnè, mwen prezante yon plan de sécurité a premye minis. Mwen prezante l avèk e minis, a chèf lapolis la. Enben, sa fè 16 mwa yo pa aplike l. Jodi a, yo pral fè fowòm sou sekirite. Men, jodi a, y ap bezwen 3, y ap bezwen 3, y ap bezwen 3 fwa plis ekipman, 3 fwa plis armeman, 3 fwa plis mwayen, 3 fwa plis efektif pou yo rezoud li. De lè m te prezante l la a kounye a. Mwen di nèg yo, mwen se yon nèg politik, Yvnè. Mwen di yo, ban m 3 mwa. E ou konn sa m te bezwen lè sa sèlman? Yon konseye CSPN nan pou yo ban m posiblite travay avèk chèf polis ki la. An 3 mwa, tous les grands axes seront libérés. Nèg yo gade m nan zye. Donk ou panse ke peyi a se tripotay ki k ap dirije l? Non monchè, Ayiti c'est le pays des tripotay, Yvnè. Ou nan, ou pa bezwen 2 Ayisyen reyini pou gen tripotay. Ou pa bezwen 2 Ayisyen reyini pou gon pale anpil. Se paske, ou pa chèche Beaulieu te konn di sa. Nou nan l'oraliture, yon kilti oral. Nèg la rive la, l ap antre nan kafou a, wi, l di l te wè Yvnè ap moute nan machin nan. La l di yon lòt nèg, nèg la di a m te wè Yvnè ap moute machin nan avèk yon fi. Lè l rive nan twazyèm lan, anvan w rive nan katriyèm lan, gentan gen 5 vèsyon ki fèt, e vèsyon sa yo, yo vin rete kòm vrè petèt pandan 20 an, 25 an. Menm jan sa nèg la di la, Yvnè. Nèg la di ke yo arete m Miami. Epi alafen li tèlman vin vrè menm Yvnè, ou wè nou pa janm pale de sa. E premye fwa ou pale m de sa. Bon, mwen menm lefè ke w pale m de sa, m panse se pa yon bagay. Non, paske mwen menm bagay sa pase nan sosyete a, ke yo te arete w avèk Gérard Latortue. Ditou pa janm gen sa. Men, kouman w wè, ok, m reziye m anvan nou pran poz la. Kouman w entèprete sanksyon Kanada pran kont ou an? Paske Men sa k rive, men sa k rive nan sanksyon. Si bagay la se mansonj konsa. Non, men sa k rive nan sanksyon. Gen anbasadè Kanada an Ayiti. Gen misyon, gon bon misyon diplomatik. Donk, kouman pou yo fè e yo gen, kòman pa yo a GRC, gen tout bagay de ransèyman. Kòmsi pou yo ta kite minis afè etranjè pran de sanksyon kont yon ansyen senatè, ansyen prezidan asanble nasyonal, yon òm dafè, etsetera. Epi annik mete l sou yon lis konsa, m twouve sa yon ti jan dwòl. Ban m di w yon bagay, Yvelin. Èske w ta wè l dwòl pou ke Etazini ak Kanada pran yon executive order, sètadi yon dekrè, moun k ap tande m yo, pou li di ke yo ka pran sanksyon kont ou apati de sa k ap sikile sou rezo sosyo? Non, se nan ki domèn yo pran l? Èske yo pran l nan domèn imigrasyon? Non, non. Oubyen yo pran l nan domèn kowoperasyon ak peyi? Sa e diferan. Nan domèn, non, kont moun. M pa konnen. Sanksyon pèsonèl. Non, kont moun, paske yo di sa vin rive, al dèyè viza. Enpi, lè yo gade sou entènèt la ou ba yo manti, etsetera, nan Facebook, YouTube, etsetera, ou antre nan imigrasyon, ok. Men kounye a, èske se yon bagay pou ki rantre nan kad koperasyon ak peyi? Non. Executive order ke Biden pran le 15 desanm 2021, li di se yon pasib de sanksyon, ok, moun jodi a ke Etazini detèmine a pati de enfòmasyon k ap sikile sou rezo. E lè sa a, e lè sa a se sèl Etazini ki ka detèmine èske li menm l ap kenbe l ou p ap kenbe l. Dayè li tou ba w pwosedi a. E sa l ajoute a la fen, Le but des sanctions n'est pas de punir, mais d'aider la personne à changer de comportement. Oh, e sa ap fè la? Se korije y ap korije w. Ou nan Sen-Lwi toujou. Non, men sa, li vin sanse ou nan Sen-Lwi, e kote ke ou lekòl, se koreksyon. Donk ou panse sanksyon Kanada yo se lekòl? Non, men se yo ki ekri l wi, e pa mwen ki ekri l non. Yvener. Se yo ki ekri le but des sanctions n'est pas de punir, mais d'aider la personne à changer de comportement. Bon, èske antretan, èske antretan ou chanje? Non, men, ekout, mwen menm mwen toujou kenbe menm pozisyon m. Mwen vle fè jisteman des séances explicatives pou m esplike pozisyon m ki ka diferan de yon lòt moun, men mwen menm, mwen se yon moun ki fonksyone de fason demokratik, ki pa ni nan vyolans, ni nan dwòg. E mwen menm mwen di ke kòm an sipò a sa, fò m gon ekip jiridik ki akonpanye m. Se tou. Donk, kounye a, m te ka poze w yon kesyon kounye a, bon. Pou pran yon kabinè avoka o Kanada, e pou pran yon kabinè Ozetazini, sa ap koute w kòb, kote w ap jwenn lajan? Ekout, gen de fason ke ou ka trete avèk yon kabinè. E, premyèman, si m pran kankou Kanada, se la m te lekòl. Pifò kondisip mwen, yo avoka Kanada. M pa gen yon kondisip, ou gen dwa al mande yon avoka Kanada la, jodi a la, li di w peye l 20, 30 mil dola. Men yon kondisip mwen ki te nan Inivèsite Monreyal avè m, dayè se a 2 a 3, yo p ap fè anyen pou mwen pou kòb. Se menm jan jodi a. Y ap peye pou ou paske gen de dosye pou yo voye ale. Bon, lè frè dosye, w ap fè l. Lè frè dosye a, li pa, se pa la mer à boire. Men, on kondisip ou p ap rete, l ap nan sitiyasyon, dayè w ap esplike l, li p ap menm jodi a rive mande w kòb pou l al trete yon dosye w. E pa yon dosye ou gen yon pwoblèm ak yon moun bò lakay ou non. Ou di mwen se yon dosye yon moun ki fè difamasyon sou ou, sou entènèt epi w rele lajistis non. Se yon dosye deta kanadyen. Yvener, se sa k E sa m ap di w la wi, kounye a ou di kon avoka rann ou sèvis ladan. Yvener, peyi sa yo, se de peyi de dwa demokratik wi. Se nou ki. Wi, non men nèg la rann ou sèvis ladan. Gade, Yvener, se de peyi de dwa demokratik wi. Chak jou m te konn al nan kabinè tribinal siperyè Monreyal, Yo di w Yvener kont leta kanadyen, entèl entèl kont leta. Non, pa gen pwoblèm pou kont leta non. Leta enstab an jistis. Non, pa gen pwoblèm pou kont leta non. Menm si avoka sa rann ou sèvis ladan l, ou pa bezwen gen kòb. Oh, ban m di w, pi gwo dosye Kanada ki gen kòb, se pa dosye leta yo non. W ap pran fim McDonald kont entèl entèl, w ap pran fim leta, sa k te gen nan leta la a? Non, non, pi gwo, se isi petèt yon moun ap gade la kesyon de leta, ebyen, yo gade l petèt kankou jan yo di, misye se leta. Non, leta pa gen dwa fè sa l vle non. Leta rive, leta pran yon desizyon la a, rapidman w ap rele leta, ke se swa federal, lokal, wi. Pa gen pwoblèm pou leta gen dwa pran yon desizyon, yo ka kase l, ou al tribinal avè l, etsetera. Men kounye a, se kabinè davoka. Non, li pa pwoblèm. Afè leta, se pa li ki gen kòb ladan l. Nan Etazini, m pa kwè ou jwenn yon zanmi Etazini tou. Ou konnen m te konn trete, ou konnen m te konn trete dosye Kanada, e 300 dola lè yo te peye nou nan kabinè Willy Lévesque, Kanada. Enben se jisteman sa m ap di. Nan prive! Nan prive! M pa t nan penal. Se nan dwa prive dè zafè m te ye. Donk, sa vle di ke jodi a, mwen panse ke. Pa di m ou jwenn yon avoka zanmi w Etazini tou. Non, ekout, Ozetazini m pa fè dwa, m pa fè dwa Etazini. Men de tout fason, ou konn jan li ye Ozetazini? Se pa è yo peye, ou gon nonb dè ke ou asime ke pou fè. Bon, si w pa konnen e moun, ou al Ozetazini, ou ka jwenn yon nèg tankou lòtrejou, gon nèg ki rele, li di, monchè, si m al defann ou Ozetazini e ke tèl bagay kòm avoka, w ap bay 100 000 dola kòm retainer. Bon, yon nèg konsa w ri l. Bon, petèt si yon moun soti yon kote ou pa t konn l, ou pa t konn anyen, w a antre ladan l. Paske m wè pou jan y ap fè moun yo peye kòb pou pwogram Biden nan, m pa kwè on dosye tankou pa w la, on nèg pral chita Non, men se pa sa. Gade, ou pa tande anbasad la toujou di pou pwogram sa a moun pa bay kòb? Oh, e tankou 1500 dola y ap mande moun pou fil pou yo, pou bay. Non, pa gen bagay sa a. Se pa de kòb. Se yon pwogram gratwi. Men lè w pa konnen, y ap pran menm 50 000 dola sou ou. Mwen menm, m avoka, m etidye dwa Kanada, oke, e m panse ke m gen yon minimòm de dwa an common law, piske se Kanada m te etidye. Jodi a, m ap pale yon moun, sa pou peye moun nan, w ap peye l, men gen de moun, si w pa konnen anyen, w ap jwenn anpil konadis. Moun k ap vini, k ap di w men tèl bagay, men tèl bagay pou fè. E m kwè ke jodi a, se yon kesyon senpleman de konesans, fò w konnen, e fò w kapab defann dwa w. E m pral di w, Donk sa vle di ou konnen l pi fasil pou defann dwa w. Ou nan pwosè avèk leta kanadyen la. Ekout. Aktyèlman, pandan n ap pale la. Ekout, se de dosye de dwa administratif. Se pa de nati judicieuse, se de nati contentieuse. A pati de moman ke, paske se pa jij ki regle bagay yo. Pa egzanp, Ozetazini, se pa yon jij, se o nivo di ministè dè finans, sa yo rele ministè di trezò. Donk, se pa de dosye de nati kòmsi m pral devan yon jij pou li, yo tou ba w pwosedi pou w aplike. Yon jij administratif, se yon jij. Si w al nan jij devan kou dè kont, se yon jij. Yo pa, e pa kou dè kont, se o nivo di ministè menm ke yo regle l. Non, men wi, sa m di w, sa vle di se yon jij kanmenm. Non, se pa menm sistèm yo gen avè nou ke nou gen, nou nan kou dè kont gen jij, Gen 4 degre de jiridiksyon isi, gen le juge administratif, le juge électoral, le juge de droit commun et le juge de la haute cour de justice. Yo menm, yo gen jij yo, tout lòt dosye sa yo se administratif yo ye, pa yon jij. Ou pa gen stati de jij pou fè yo. N ap pran poz la, 30 dènyè minit emisyon an ki rete, n ap pase a plis pase 2000 moun la ki anba live. Wi, donk w ap pran yon ti tan pou gade de moun, sa k ap joure, sa k ap bay, etsetera. Bon. Epi n ap retounen pou 30 dènyè minit yo, ou devan pèp la. Yo mèt poze w kesyon yo vle. Kesyon yo vle. Yvner wè m te di w sa. Yon moun gen dwa pale, m pale. Je suis un démocrate. Si w ban m yon ti tan sèlman, m ap konvenk ou. Si w pale, ou pa vle tande m. Men depi w ban m yon ti tan, m ap konvenk. Paske, ekout, mwen panse ke jodi a, m an pozisyon, m an pozisyon pou ke mwen di yon verite, e verite sa, m kontinye di l, paske Lula, ou wè Lula, li vin prezidan la, li fè 12 an Y ap di l vòlè, kowonpi, tout bagay. Y al devan lajistis. Y al devan lajistis, yo kondane l, li rive la. Ou wè gen de lè lè w nan politik, fò w aprann kenbe kalm ou, pale ak moun yo, di sa nan je, paske laverite finira pa. Youri Latortue, nou rele vin pou nou poze l kesyon pa rapò a sanksyon yo pran kont li, pa rapò a de bagay yo di sou li nan peyi a, etsetera. Donk li vini. Donk se tankou yon tribinal. M te renmen non emisyon Doktè Harrison Ernest la, Tribunal du soir. M kwè ke fòk nou fè sa près la kounye a, rele moun yo vini tou. Rele moun yo vini, mete moun ki ka poze yo kesyon, epi lage yo devan pèp la. Pèp la ap poze yo kesyon, genyen k ap joure, men yo menm pou yo lisid, pou yo reponn, paske lajistis la kraze nan men nou, sa nou rete laprès la. Donk sa vle di ke mwen, mwen fè sa. Gen nèg ki di mwen te di m p ap pran moun sa yo ankò. Èske n ap analize kriz politik? N ap pale de sanksyon yo pran, de akizasyon yo fè sou senatè a, sa l ka di de yo. M kwè ke si nou plede pran lidè yo, mande yo poukisa, paske m te pran Gracia Delva, ke yo di ki nan gang etc. Donk mwen menm mwen pran l. Li li di l pa t ladan l. Men tan kounye a, si gen yon rapò k soti, gen dcpj, gen de enstans ki pwouve, gon jiridiksyon vrèman k pwouve l ladan l, tankou sa te rive pou Guy Philippe. Chak fwa w envite l, chak fwa yo pale, li se manti y ap fè sou li. Men kounye a, l anndan. Donk kounye a, lè l tounen, li p ap annik vin fè politik la, epi l pa di anyen sou sa, fò l pale de sa. Paske li te di l pa nan dwòg la. Donk kounye a, l anndan. Mentnan kounye a, fò li pale avè nou pou l di sa k pa sa k te pase. Oke? Donk nou envite senatè a vini. Telefòn yo, e mete yo sou ekran pou mwen pou m kab wè, paske m pa sonje yo. 305 600 sa 44 80 se telefòn pou moun ki aletranje, ou kapab rele, poze senatè a kesyon, mwen m p ap entèvni, si gon kesyon li pa konprann, m ap rekadre pou li, men se nan men nou li ye, poze l kesyon nou menm. 40 13 37 80 pou moun ki Ayiti yo, 305 644 80 pou moun ki aletranje. Gon premye moun, alo? Wi, ann ale rapid wi frè m, pa pran tan paske, wi, nou p ap pran anpil moun, ann ale, poze kesyon an dirèkteman. Alo? Nou tande w chèf, ann ale. Pa tande sou konpitè a, poze kesyon an. Ok, dakò. Alò, mwen salye w Yves, mwen salye senatè a. M ap pase? Wi, ou mèt lage, mete kesyon. Ok, senatè, m gen 2 kesyon pou ou. Premyèman, èske w, antanke yon sèvitè ki t ap sèvi peyi a, ke m gen anpil respè pou ou, ansyen entèlektyèl, èske w ka di pèp la konbyen byen ke yo friz yo, a konbyen w estime yo? Epi dezyèm kesyon m pou senatè, Senatè Garcia toujou ap di ke li menm antanke atis, li fyè de li kòm yon senatè. Donk, te gen anpil lòt jèn entèlektyèl ki te ka pran plas la, men ki pa t pran l. Ki jan w santi w antanke moun ki t ap, ki te pran misye al mete l kandida, ap sipòte li lè Garcia ap di tout bagay sa yo? Epi, Ki kat idantite w ap sèvi avè l la senatè? Se Dermalog la oubyen ou pa gen kat idantite menm? Mèsi. Trè byen. E mèsi, mèsi bokou pou kesyon an. Gen yon kesyon a 3 volè. E premye kesyon an se byen ke yo friz a letranje, a konbyen m evalye yo. Ebyen monchè, m pa janm envesti ni Ozetazini ni Kanada. M pa gen oken byen a letranje. Byen sa m envesti isi yo, m se yonn nan politik, tout moun konnen nan kisa m envesti isi, pami lèkèl fèm lan e Gonayiv, nan otèl Amiral Kilik, La Chandelle, tout moun konnen e kote m envesti, m pa janm envesti on goud aletranje. Donk, m pa ka evalye sa m pa genyen. E Senatè Gracia, gen yon bagay m te toujou di pou Senatè Gracia, Senatè Gracia te depite. Li te depite Machan Desalin, li te eli premye tou Latibonit. Lè l pwale pou kandida o Sena, li chwazi vin nan pati a, li vini nan asanble kominal, yo eli l avèk 13 vwa sou 15 pou l vini nan Ayiti an Aksyon. Li te depite Lavni, li te nan paleman an, li eli anndan Ayiti an aksyon pou l ale reprezante pati a. E moun ki te vote yo, m pa t ladan yo, se lè 15 kowòdonatè ki vote kandida o Sena yo. Donk, mwen menm mwen te toujou bezwen di sa pou yo. E depi 13 kowòdonatè chwazi l, lè sa a, mwen menm, kòm kowòdonatè nasyonal, se voye yo kowòdonatè a ekri m, li voye di m men ki kandida yo chwazi. M entèvni, se o nivo de kandida prezidansyèl. Ni depite, ni senatè, ni majistra, m pa entèvni. Kat dèmalòg, m poko janm fè kat dèmalòg. Mwen te di ke. Ou pa gen paspò alò? Non, m te, lè yo te bay jiska 16 oktòb 2020. Pou te fè paspò? Pou te fè, non, pou te fè paspò, e kat dèmalòg, m te fè paspò m lan pou 10 an. Paske sa vle di ou pa bezwen l pou fè. M pa t bezwen kat pou m te fè paspò, piske lè yo te bay lè ke. Kounye a yon malere pa fouti fè l san li. M poko janm fè kat dèmalòg piske mwen te fè paspò m pou 10 an. Gon moun sou liy lan, men m ap ba w kesyon sa a ki sou telefòn. Donk m pa janm fè kat dèmalòg e m rete a liy mwen. Wi, alo? Wi, mwen m poko an dirèk non la wi map tande la. E pa ou kap konn lè w an dirèk, ou an dirèk deja. Se lage pou lage kesyon an. Pa tande sou konpitè a, tande nan telefòn nan. Ou mèt poze kesyon an. Wi, poze kesyon an. Wi, bonswa. Mwen salye tout moun ki sou panèl la. M panse se yon pi gwo plezi pou nou ka jwenn senatè Latortue. E se nan espas sa menm nou menm, antanke ti peyizan ki byen lwen, nou te ka eseye poze l kèk ti kesyon tou piti. M panse mwen pa hors du sujet, men m panse se defans peyi a ke n ap fè. Senatè Youri se yon moun ki fòme, ki fòme e pi byen andedan peyi a. M panse l gen dwa pote kout men a parapò avèk ensekirite k ap ravaje andedan peyi Dayiti. Donk, epi n ap mande. Poze kesyon an, chèf. Poze kesyon an, chèf. Wi, wi, se de kesyon m gen. Ki kout men senatè Latortue ka bay parapò avèk ensekirite k ap ravaje a? Epi pou lopital Sen Michèl de Latalay la, ki kòman l panse sa paske kolera fini avèk moun Sen Michèl Latalay? Mèsi. Ok. Ok. De kesyon yo. Mèsi oditè pou kesyon yo. Premye kesyon, ki kout men l ka bay nan ensekirite a? Mwen menm m ap di tout moun k ap tande m la, m ta renmen tout moun tande m byen. Mwen te ofisye nan lame, kòmandan anti-gang, komisè divizyonè. E pa politik la k ap pale. Lè m te kòmandan anti-gang, 93, 94, tout moun te konnen ki travay ki te konn fèt nan Pòtoprens lan. Mwen di, eksperyans sa a, mwen kapab mete l o sèvis de popilasyon, piske tout ofisye est au service du pays. E mwen menm mwen di nan sa n ye, nan sa nou te ye a, il y a cela un an, nou te bezwen 3 mwa pou n kòmanse wè rezilta. Jodi a w ap bezwen plis, n ap bezwen 6 mwa. Men m disponib e dispoze pou premye minis, pou HCT, pou tout moun, e dè ke yo rele m, m ap fè konnen yo rele m, e m ap kòmanse travay e n te mèt konte jou. M p ap di plis. Bon, gon moun ki di, sa w konnen de. Kolera, alò. Non, de Aboulò, ki se yon nèg Raboto, se yon chèf gang, etsetera. Sa w konn de li. Bon, enben se sa fè ke m ap di moun yo lè y ap pale de chèf gang oubyen y ap pale de tout lòt bagay, yo kalifye moun de tout bagay. Pou yo di l, mwen menm mwen toujou di, Raboto an 2 fwa patisipe nan revòlt politik. Men Raboto se kote a 2 zè, 3 zè di maten nan Gonayiv ou ka ale al manje kay ayayay, ou al nan diskotèk, kontrèman a tout lòt kote isi, kote ke. Nou pale de Raboto, nou ba w on non. Nou ba w on non. Non, mwen menm m p ap rete sou on non, m ap rete sou tout nèg Raboto. M pale pou tout moun Raboto. Non, ou pa ka pale pou tout moun. M pa pale de, li pa chèf gang. Nou nan presize, nou nan di sa w konnen de moun sa. Gade, mwen menm mwen tou pwofite pa. Anyen, ou di ou pa konn anyen de li. Non, mwen konnen Aboulò. Kankou mwen konnen anpil jèn Raboto. Mwen tou pwofite pale de tout jèn Raboto yo, paske jodi a, Yvnè, pandan m ap pale avè w la a, al Gonayiv, a 2 zè di maten, al Raboto, w ap w al nan klèb, w ap jwenn manje, e se sèl kote w ap ka flannen nan vil la. Kesyon kolera. Kesyon kolera a, m ap di ki Sen Michèl, m ap di malerezman, M ap di moun yo, mwen pa ka pote koudmen, non sèlman kesyon de wout, non sèlman kesyon de o nivo de sikilasyon, mwen pa ka rive, men nenpòt ki gwoup, nenpòt ki gwoup, jisteman ki la pou ede, yo pa pè, yo konn telefòn mwen, yo ka kontakte m, nenpòt ki jès ke m ka fè, m ap fè l, men pou le moman m pa ka deplase, paske Sen Michèl se yon kote an 2 fwa m ale, m soti premye e tou lè 2, an 2 fwa m ale kòm kandida, e m soti premye tou lè 2 fwa yo, pèp Sen Michèl toujou avè m, dè ke gon posibilite mwen menm m ap kanpe avè yo. Vwala, ann ale gon lòt moun sou liy nan, alo? Wi, ou tande m? Alo? Nou tande w trè byen, ann ale. Ok, senatè, m salye senatè a, e m salye Yvner. E m gen 2 kesyon pou senatè a. E premye kesyon ke m gen pou senatè a, e ou konnen peyi Dayiti se yon peyi, depi lè mwen Poze kesyon an chèf, paske nou pa gen anpil tan. Ok, mwen depi tou piti, m tande senatè Youri li nan politik. E kesyon ke m gen, premye kesyon an, senatè Youri, èske Èske nan eleksyon k pral vini an ou la prezidans? E dezyèm kesyon ke m genyen, kisa ke w pou mete travay oswa de estrikti an plas pou jèn k ap vini yo kapab aprann osinon pou yo pa kite peyi a? Ok. E m panse ke. Ok, nou bon, wi, nou bon, nou bon, nou bon, nou bon, nou bon, chèf. Ou poze 2 kesyon deja, se fini. Non, nou pa gen yon lòt kesyon ankò. N ale, Ok, senatè. 2 kesyon. Èske nan eleksyon k ap vini yo, m ap kandida? Mwen, m panse ke se yon dwa m gen m kandida, men pou le moman, men pi gwo rèv mwen la. Mwen ta renmen, mwen disponib e dispoze pou m patisipe nan yon ekip k ap bay peyi a sekirite ant 3 e 6 mwa. Se. Men si komisè gouvènman an rele w antretan sou sanksyon yo. Non, depi yo, depi, pa gon lè komisè gouvènman rele m pa ale. Sa ka rive ke ou gen tout volonte, veleyite, epi nèg yo gon pwosedi yo te rele m pou Jovenel, wi. Yo te rele m pou Jovenel, yo rele m nan ULCC. Wi, yo rele m nan ULCC. Mwen menm chak kou yo rele m pou Yves, m toujou ale. Donk, mwen menm pi gwo rèv mwen se patisipe nan yon ekip ant 3 e 6 mwa pou nou kòmanse chanje kesyon sa a. Paske ou wè sa k ap pase la a, li gen solisyon. E nèg ki te nan lame avè m, nan lapolis, nan anti-gang, yo konnen l gen solisyon. Oke? Donk, mwen konnen. Ou panse madanm Maniga ki se moun ou, li ka pote yon bagay? Non. Mwen menm, m pa fè kòmantè sou kesyon sa yo. Men sou kesyon sekirite a, mwen panse ke mwen disponib. Mentnan, kisa n fè pou jèn yo? Mezanmi, mwen ouvè on fèm kote ke m te fè 100 000 ze pa jou. E m kwè ze a te menm rive nan radyo a la, kote yo t al achte ze a. M remèsye moun yo. Ebyen, ou konn sa k rive, m ta pral, m te vle ouvè on fèm nan chak depatman pou ke omwen nou te ka bay 3000 travay. Sa, nan sa a toujou, inisyativ pèsonèl. Malerezman, mwen oblije fèmen. Mwen fèmen, paske, poukisa? 1, kesyon de sanksyon, 2, kesyon de wout. Donk, nou rive yon kote ke mwen panse ke yon jou l ap posib, paske jodi a. Donk, fèmen fèm Leyogàn nan. Nou oblije fèmen. Sa di ke lè n di n fèmen an, nou oblije ap likide rès, tout rès ki rete yo, men m pa angaje lòt pwodiksyon ankò. Sa di ke fèm lan, lè w gen yon pwodiksyon ladan l, fò w gentan achte yon lòt ki pou ranplase lè l fini. Donk kounye a, sa k te la k ap ponn nan, se li k ap fin ponn epi lè n fini n fèmen. Wè. Tèt chaje. Donk, sa vle di kisa? Sa vle di ke, e nan lè sa, malerezman, nou wè se lè sa a prezidan dominiken an te fèmen fwontyè, li di ze, ze pa rantre. Se lè sa a nou te bezwen plis ze nan peyi a. Bon, malerezman, se la sitiyasyon. E dezyèmman, avèk jan peyi a ye la a, ou prèske pa ka pwodui, piske manje a te pwodui Laplèn pou l al Leyogàn, ou pa ka deplase nan peyi a, e nou retwouve n nan sitiyasyon sa a. Alo? Wi, wi, alo? Wi, poze, bonswa. Poze kesyon an dirèkteman. Wi, wi. E premyè kesyon an, m ta renmen senatè Latortue presize pou nou kisa ki pouse Ben Grabner alyas Max Kill ekri liv Zonbifèl la avèk tout hèn sa a kont li pou mete de dosye ki pa gen kenn prèv, ki pa gen kenn jistifikasyon sou li. Donk kisa, kiyès ki dèyè Ben Grabner, kiyès ki pouse Ben Grabner ekri dokiman sa? Dezyèm kesyon an, kisa ki anpeche moun ki gen responsabilite o nivo leta a kolabore avèk senatè Latortue pou konpetans ke l genyen nan kesyon sekirite pou omwen ede nou jwenn yon solisyon avèk sa k ap pase la a. Mèsi bokou. Mèsi. Brent Gardner se nèg Petro Caribe yo. Mwen menm mwen di l deja, m asime responsabilite m. Nèg Petro Caribe yo, yo peye Brent Gardner pou l ekri sou mwen. Yo te di m dans un premier temps ke yo te ofri m kòb pou rapò a pa soti. Lè yo fin ofri m kòb, m pa pran kòb la. Yo te menase m yon lè m ap antre lakay mwen, yo di m m p ap antre lakay mwen, gon nèg a galil k ap tann mwen. Mwen m te di e gad m ye, m ap antre. E twazyèm fwa, twazyèm menas ke yo vin fè lè rapò a soti, nèg yo anplwaye ofisye sa a avèk plizyè lòt pou ke yo ekri sou mwen. Se yon liv de premye paj jiska 178, jiska dènye paj la, y ap ekri, y ap vilipande m, y ap asasine karaktè m. E se poutèt sa, mwen menm mwen di m ap pouswiv Brent Gardner. E liv sa a, non sèlman yo ekri l, yo fè de rapò Nasyonzini, e Brent Gardner di nan liv la ke li fè de rapò a anbasad amerikèn kont mwen. Donk, mwen menm, a pati de se moman, mwen kwè ke se hèn Petro Caribe a, yo ap kondane m paske m te fè rapò Petro Caribe. Dezyèm bagay, kisa ki anpeche nèg yo kolabore avè m? Bon, mwen menm m ap di se yon kesyon de politik. Nèg yo panse ke jodi a si m vini e ke kòm politik, mwen ba yon kout men nan sekirite a, pèp la ap wè kiyès ki fè l. Men pa bliye tou, Yvner, m ekspoze tèt mwen. Si m di jodi a ke mwen menm mwen disponib, se ke m ekspoze tèt mwen tou. M ekspoze tèt mwen pou nasyon an. E mwen panse ke m pa vle fè l pou kont mwen. M ap fè l avèk nenpòt ki ekip yo vle. Men fò n retire pèp la nan sa l ye a la. Mèsi. 43 37 83. Pou moun ki Ayiti yo, 305 644 80. Si w aletranje, poze senatè yon ti kesyon, nou pral fini. Nou rete apeprè 3 moun, donk poze kesyon an dirèkteman epi senatè ap reponn. M salye w Yvner, mèsi pou opòtinite a, mèsi senatè Latortue pou reyaksyon yo. Mwen gen yon kesyon pou w a 2 volè. M sonje ou sot Se la pou nou di w mèsi paske ou eklere lantèn popilasyon an, nou menm ki nan dyaspora, sou gagòt vòl, piyaj ki fèt nan lajan peyi a. Nou konnen ke Lèzetazini Non, chèf, se pa kesyon w ap poze la a, non, e nan emisyon w ap patisipe la kounye a. Si se yon kesyon, se poze pou poze l. Non, kesyon an pa ka konsa, kesyon an fò l dirèk. Nou te di sa. Talè Yvner, Non, m pa dakò l konsa, chèf. M pa gen tan pou sa. Yo konnen ke. Martelly fè foto a bandi. Ah bon, ann ale, reponn lòt moun paske misye li k ap fè emisyon an. Yo di w poze kesyon an, ou menm w ap fè tout etalaj. Ok. Senatè Latortue, poukisa fè ke yo pa pran sanksyon kont pakèt moun ki fè gagòt, ki nan dwòg, ki bay bandi zam? Se sa yo repwoche l wi. Èske se yon vanjans y ap fè sou ou oubyen se yon afè pèsonèl? Bon, mwen menm m ap reponn rapidman a kesyon an. Mwen panse ke gen anpil moun, jisteman, yo kondane ni nan vyolans, ni nan kesyon de dwòg, e se la, Yvnè, m panse kesyon enpòtan, yo kondane yo, yo pa pran sanksyon kont yo. A di, yo kondane o nivo lokal wi, men entènasyonal la pa pran sanksyon. Ok? Yo gen de pwosedi, ke yo gen de rapò de dcpj kont yo, men yo pa pran sanksyon. Ou menm ki pa gen okenn rapò yo pran, bon, de tout fason mwen konstate sa, e mwen panse ke, mwen di mwen pap twonpe m dènmi. Paske lènmi se pa Lèzetazini, lènmi se pa le Canada, lènmi se son les dilapidateurs de Petro-Caribe ki te jire ke y ap swa y asasinen m fizikman, swa y asasinen karaktè m. Gon lòt moun. Alo? Wi, alo, ann ale rapid. Lè a fini sou nou. Wi, bonswa. Ann poze kesyon an non frè. Wi, mwen gen 3 kesyon pou senatè Youri Latortue. Antanke yon ansyen chèf deta nou konnen ki fè 10, 20 dènye ane. M pa t chèf deta non, frè m. E sa, yo di l poze kesyon an, l ap fè literati, donk pa gen tan. M pa t chèf deta. Chèf, tankou gang sa yo ki ame a, èske se pwoblèm leta oubyen se pwoblèm sitwayen oubyen èske se pwoblèm sektè prive a? Non, gang, e, ekoute, premyèman, m ap fè. Dezyèm kesyon. Ah, ok, vas-y, dezyèm kesyon. Vas-y. Dezyèm kesyon. Wi. Kòman l konprann politik peyi a nan 20, 25 ane ankò? Oh, Trè byen. Twazyèm ane. Ankò. Trè byen. Rapidman, ban m di w. Gang yo se. Twazyèm kesyon. Non, pa gen twazyèm kesyon. Pa gen twazyèm kesyon. Gang sa yo k ap opere Latibonit la, ki kout men l ka bay? Ok. Pa rapò avèk Lyankou, se lakay li, nou konnen. Ok. Wi. Trè byen. E gang yo se pwoblèm Leta. Nou gen yon Leta kote gen de moun ki tolere gang yo. Mwen m ap di, men konsepsyon m de bagay. Jodi a, si m rive nan Leta a e ke m ap dirije, m pa gen pou m ap akize moun. M ap gen pou m gen mache pran gang lan, e lè m pran gang lan, m a mache pran tout lòt gang, materyèl, entèlektyèl, tout moun k avè l. Jodi a gen yon Leta k ap plenyen, ki pa janm ka aji, alò ke li gen nan men l la puissance coercitive. Ou rive, ou premye minis, ou chèf CSPN, ou minis, ou tout moun, se aji. Se aji, se pa plenyen pou plenyen. Lè ke ou fin aji, ou gen konfyans, w ap reyini moun e w ap kontinye aji. Mwen menm se konsa mwen konprann li nan ideyoloji militè a, se ke ou aji contre le mal, ou pa plenyen contre le mal. Dezyèmman, politik peyi a nan 20 a 25 an, mwen m panse ke nou nan yon sitiyasyon ekstrèmman difisil. Jodi a, peyi a pou l soti la, li bezwen ke Ayisyen konprann ke nou gen yon responsablite, ke gen yon peyi nan men nou. Kòmsi tout moun lage kò yo, sa vle di ke se yon moun ki pou vin fè pou nou, nou menm nou rete si Bondye bon, mwen m panse ke jodi a Bondye ba n ase entelijans, si nou pran destine nou an men, nou ka chanje l, si nou pa pran l, l ap vin pi mal. E Latibonit, mwen deja di l mwen disponib e dispoze. Chèf polis la mwen di l sa. Premye minis la m di l sa. HCT a, m pral ekri l, m pral di l sa. Frè w la pa majistra ankò? Non, frè m la majistra depi 2020. Depi nan majistra ke Jovenel retire yo. E depi. Men moun ki la a, ki relasyon, ki jan nou fonksyone nou menm? Bon, nou rankontre legliz, nou pale, men fò m di w ke. Ah, sa vle di w al legliz tou? Hein? W al legliz tou? Si m al legliz? Ah, gen lè fò m te ba w ti pakou m wi. Mwen mande w, m se yon nèg ki soti. Bon, sa enpòtan. M soti Senlwi. M soti nan pansyon. M soti nan pansyon nan Senlwi. Mwen la. E mwen m son fran. Mwen menm, mwen kwè nan, atansyon mikwo a te tonbe. Wi. Mwen menm, mwen kwè nan valè sa yo. E se sa k kenbe m an vi. Paske, Yvner. Se lapriyè k kenbe w. Yvner, fò ta poze, non, nan les valeurs. Yvner, fò ta poze tèt ou kesyon, moun y ap atake, y ap bagay konsa, pou ke li rete non sèlman nan sante fizik e moral, men li kenbe, li pa pran nan pwovokasyon, li kontinye ap ekri e l kontinye ap defann tèt li. Paske gen de sitiyasyon yo mete w, yo mete w nan yon sitiyasyon de character assassination kote ke ou pa t menm te ka leve tèt ou gade yo non. Ou sot di l wi, les grands pays comme les États-Unis et le Canada, yo di ke ou an sanksyon. Ou konn peyi sa yo, yo se, m ka di w, se yo gen le jugement dernier. Depi yo di w yon bagay, tout moun koube devan n wi. Donk, sa vle di ke jodi a, mwen panse ke si w pa kwè nan valè, si w pa kwè nan seri de done kòm moun, ou pa t ap rete kanpe, paske imedyatman, menm moun ki te avè w la, dè ke gen de bagay ki di, o, moun sa a wi k ap pale de prensip de la présomption d'innocence, li avoka wi, E poutan, se li k di w, o, blan an di, depi blan an di ou koupab wi. Donk, mwen menm, mwen kwè ke jodi a, m ap di tout moun, Lula, anvan l rive prezidan, li fè 12 an. 12 an tribilasyon, l nan prizon, li nan tout bagay, yo akize l de tout lòt bagay. Jodi a, pèp Brezil la, li montre kote l ye. Gon ti vakabon k rele Adrien Adelin li di mwen pwograme kesyon yo. Bon, mezanmi, Bon. E nou k ap poze kesyon, e pa mwen. Mwen menm, Kesyon m t ap poze, m poze l deja. Mwen menm. Kounye a, si w pa ka antre. Mwen menm, mwen panse, Yves, gen yon fòmasyon, edikasyon pou fè pou moun yo, paske gon kote, gon kote nou rive. W ap kapab fè l pou bourik tou. M pa kapab. Egzakteman. M pa al aprann Gon kote nou rive, moun nan panse, ou konn ap vin pale, epi moun nan kòmanse pale, li pa menm tande, non. Donk, alò ke, jodi a, mwen panse ke nan fòmasyon moun yo, mwen menm, menm si se yon lènmi m gen, fò m tande l. Dayè, se apati de sa l di, pou mwen menm, mwen konnen egzakteman kisa m ap reponn e kisa l gen kont mwen. Donk, mwen kwè ke li ekstrèmman enpòtan. Bon, dènyè kesyon vrèman m gen pou ou, menm si m di dènye, gen de fwa m lage yon lòt. Afè ona a, yo di w piyè. Manman w fin granmoun, se la, se li menm ou fè siyen, bon, y ap toujou di w pa nan anyen, piske si w jèn, gon kòb ou bezwen pou w ka fè fèm, pou w ka fè de bagay pou w devlope nan peyi a, epi ou pa vle siyen, e manman w ki siyen. Menm si yo chèche tras non w, yo p ap janm jwenn li. Bon, premye bagay, Yves, manman m pa siyen. Manman m te genyen, se biznismann Gonayiv, tout moun konnen manman m. Li te mande Lona prete yon kòb pou l te fè yon market. Men a ki laj l al mande prete kòb la? Non, lè w ap, lè w ap, lè w ap pran prè antrepriz, se pa yon kesyon de laj, se antrepriz ak garanti. Se lè w ap pran prè pèsonèl. Wè, gen anpil bagay moun yo pa konnen, epi yo repete l nenpòt ki jan. Men kankou Bondye te di, Père, pardonnez-leur, quelquefois ils ne savent pas ce qu'ils disent. Men, lè manman m al prete kòb la, pou l moute makèt la, yo vin wè ke akoz de kesyon enèji, li p ap ka moute l. Li di l pa bezwen prete kòb. Li pa prete kòb ankò. 7 mwa aprè, Lona e atravè Reginald Boulos, Lona atravè Reginald Boulos, yo rele m, yo di m ke yo konnen m gen fèm lan e ke y ap prete m. Oh, ou menm a Regi, ou di atravè Reginald Boulos, wi. Sa vle di, e nou 2 a, yo gen pwoblèm avè n pou afè ona, nou jwenn yon kote kanmenm nou te antann nou. Non, fon ti tande pou mwen. Non, lè w di m Boulos, m se premye m pa t tande sa. Non, Reginald Boulos te gen yon pwogram li t ap moute sou kesyon de pwodui nasyono e market. Kòm li konnen m gen fèm lan, li ofri m rantre nan konsòsyòm lan. Ok? Li ofri m rantre nan konsòsyòm lan pou m prete kò pou m ka ogmante fèm lan. E li di m se yon pwogram Lona. Donk mwen menm ki siyen. Nou siyen, nou prete kòb la. Fèm lan prete kòb la. Ou menm a Boulos? Non. Boulos siyen tou pou l prete pou market. Mwen menm mwen siyen pou m pwodui ze. Gen lòt moun ki siyen pou kesyon market yo. Se yon konsòsyòm ke yo fè. Men mwen menm mwen te prete 70 milyon de goud. Ok? Donk se pa manman m. Premye bagay m t ap vin di, se pa manman m ki prete kòb, ni manman m siyen, m siyen pou manman m. Pa gen oken rapò de sa. 1. Dezyèmman, mwen prete kòb la an janvye 2018, yo kòmanse bonyen l an fevriye 2018, nou an fevriye 2023, m se yonn nan moun ki peye kòb mwen chak mwa e trè byento m ap fin peye kòb la. Donk se yon kòb ke m prete e ke m ap remèt avèk tou sa ke yo mande ladan l, enterè e kapital. Donk sa vle di lè w fin peye ou p ap dwe ona ankò? Ditou. Mwen menm mwen peye e direktè ona a ki te la malgre m te nan opozisyon sou Jovenel, li di ke Li klase m nan moun ki peye a lè le 15 de chak mwa. Se nou, se fèm lan k prete kòb la, e pa manman m ki prete kòb. Men lè w t al siyen ou pa t senatè? Lè m t al siyen pou. Pou prete kòb la. Prete kòb la? Wi, m te senatè. Men trafik denfliyans. Non, men e pa mwen k siyen non, m di w fèm lan. M pa nan, men se pou non, men m pa nan konsèy d'administrasyon fèm lan. Donk ou pa nan okenn stati kote ke ou gen fèm? Ditou. Men pou sa w al siyen ou menm? Non, m pa, lè m di w m al siyen an, m ale kòm fèm. Se fèm lan k ale. Men m pa siyen mwen menm. Non, men ou se reprezantan, non. Non, m pa siyen nan dèt nan prè a. Wi, men si w la, si w la pandan tranzaksyon ap fèt etsetera, se yon senatè w ye, e petèt prezidan Asanble Nasyonal, donk se enfliyanse ou enfliyanse l. Non, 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 non. Pou yon prè, men sa. E lè sa a, kiyès ki te, kiyès ki te direktè? Ban m esplike, Chesnel. Chesnel se nèg Gonayiv. Wi, nèg Gonayiv. Menm jan avè w, etsetera. Ban m esplike w. Donk sa vle di ke. Non, ann nou esplike moun yo sa ki prè a. Wi, wi. Ou wè si w gen bilding sa a, li vo, dizon, 500 mil dola. Si w fè yon prè 300 mil dola sou li, li pa ka trafik denfliyans non. Ou gen yon garanti 500 mil dola. Mwen te gen yon fèm ki te. Non, valè moun ki gen biznis ki pa jwenn ona prete yo kòb. Donk sa vle di ke si w deplase, sa w al fè, paske yo pa bezwen w piske konpayi an deja gen valè. Non, non, Yvener ban m esplike w. Trafik denfliyans se lè w prete yon kòb ki pa genyen garanti sou li. Non, sa pa gen sa. Non, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Sa pa gen sa. Non, m pral rive sou. Ou se yon òm deta. Yvener, ou ka ban m yon ti tan? Ban m yon ti tan pou m pale. Trafik denfliyans sou yon prè, se lè ke, 1, ou ta rive, mwen ta prete yon kòb e ke m pa bay garanti. 2, se lè mwen menm, mwen ta itilize sa m ye a pou m jwenn yon prè ke m pa bay garanti sou li. Men, si gen yon prè k ap fèt de 200 mil dola sou yon batiman ki 600 mil dola, li pa ka gen trafik denfliyans. Se si m te prete 1 milyon dola epi garanti a te 600 mil. Men konpayi an potko fèt. Ki konpayi? Konpayi an te gentan fèt pou al prete kòb la? Bon, fèm la ouvè an 2014, wi. M prete kòb la an 2018, wi. Konpayi an te gentan prèske vo 1 milyon 500 mil dola, wi. Konpayi an te gentan ap pwodui 50 mil ze, wi. Dezyèmman, Mwen menm lè m ap pale a, m pale, lè m pale w de ou, m pale de fèm lan ke m asime. Men mwen menm, m pa nan konsèy d'administrasyon konpayi, mwen pa nan konpayi, mwen pa siyen pou konpayi. E konpayi an pou kisa Lona? Men kounye a kiyès ki dwe Lona? Se la ferme qui est une société. Men w fèk sot di l fèmen. Kòb la pèdi. Non, se sa m di w. Mwen di w ke pwodiksyon fèm lan ap kontinye, nou pa mete yon nouvèl. Non, ti rès sa w rete a. Wi, anben ti rès la peye l. Ou konn konbyen kòb ki rete? M pa konnen. Konbyen k rete? Non, m pa bezwen di. Men trè byento m ap vini pou m di. Bon, ou p ap vin emisyon an tout tan. Non, men lè sa m ap vini pou m di. Non, gen de done m pa bezwen rann yo piblik. Men anvan, anvan nou rive nan fen pwodiksyon an, Fèm l ap fin peye. Ok, bon bagay, depi yo fin peye, e sa Boulos te di tou, l ap fin peye. Non, sa se bagay Boulos. Mwen menm, Men se ou menm, se ou l te rele nan telefòn. Gade, si w vle, ou konn sa w ka fè? Si w vle ale nan Dèlma 17 la, mande gade dosye a, w ap wè konbyen li rete. Donk sa vle di ke ou menm w ap retire kò w nan bagay sa. Gade, premyèman m pral di w, ou wè kòb ki te prete nan, nan, nan Lona a, BNC te vle prete nou l. Sogebank te vle prete l. Se yon fèm k ap fè 50 mil ze pa jou. Pa gen yon bank ki pa t ap vle prete m kòb non. Non, men m te di yo isit la, lè yo pral achte e ze ki fèt isit pou yo achte. Egzak. Ou konnen, ou konnen kote m ta pral rive, Yvner? Se a 250 mil ze m ta pral rive pa jou. M te gentan rive a 150 mil, wi. Se lòbèy ki vin eklate yo ki fè m. Non, men yo akize w, ou te di ou retire kò w nan tèt konpayi yo. Pou yo ka kontinye fonksyone san ou, li pa bezwen fèmen. Non, men se pa nan fèm lan. Non, fèm lan gen pwoblèm ensekirite. A wi, se pa. Leyogàn pa menm jan avèk bò lakay ou, Latibonit. E kòman pou ale Leyogàn? Sa vle di ou pa janm al nan sid? Kote ou prale? Kote ou ka al nan sid? Ou pase anwo, ou tande ou nan ti makak. Ou pase sou wout, gen pwoblèm. Ou pa pase pa bato, gen pwoblèm. E men bò lakay ou vin antre ladann Savyen, Lyankou. Bon, Savyen tout kote. Sa vle di ou menm e Pòtoprens ou rete nèt. M rete Pòtoprens. M pa gen pou m deplase. Vwala, mèsi anpil senatè. Donk, mèsi tout moun ki t ap swiv. Mèsi anpil Yvner. Donk, nou fè egzèsis deksplikasyon an. Ou kab pa dakò, men nou te kwè l te enpòtan pou nou fè li. Bon, petèt ke yon lòt lè, nan yon lòt emisyon radyo oubyen lòt kote, n a poze senatè a kesyon, men m fè sa m kapab la pandan inèdtan edmi nou pase yon moman ansanm. M te pwomèt ou pou m vin pale jisteman de prè Lona, m ap retounen, mwen k ap mande w, en. M ap di moun yo ke jodi a m nan yon batay. Lè w fin peye, w ap vin avèk bwochi a. M ap vin avèk bwochi a, m ap di w. M te, dezyèmman, mwen di moun yo m nan yon gwo batay jiridik, se petèt sa ke gen anpil sijè m pa abòde. Ok, m te vle jisteman pale de sa e m remèsye staff la e m felisite yo pou bèl bagay ke m wè w gen la, paske Ayiti merite gen bèl bagay, Ayiti gen anpil jèn gason ladan yo, ebyen ki devwe pou peyi a, ki sakrifye yo pou peyi a. E donk mwen menm mwen felisite yo e m ap di tout manm aa, tout moun ki t ap tande m yo, alye ann Ayiti kankou lòt bò dlo, mèsi dèske n te pase ti tan sa a tande. Vwala. Babay tout moun, randevou avè nou se lendi. Kisha! M la dèyè pòt la map koute wi nou mèt wè m pa pale m la dèyè pòt la map koute map ranmase zen. Zenyèz la li menm ki se motè tandans lan. Ou pap jwenn anpil moun nan kategori sa. Li chita sou twòn li. Se li kap mete sik, kap mete sèl nan zen an, se li kap separe zen an.